Ok, dakò. Donk, Code One, ki sinifi lafoul nimewo 1, se yon konpayi ki egziste depi an 2007. Yo te sèlman nan fòmasyon an liy, yo t ap vann pak edikasyon finansyè an patenarya avèk yon enstitisyon an liy ki rele Migritop, ki yo menm espesyalize yo nan vant fòmasyon an liy. Janvye 2019, konpayi sa a deside rantre nan marketing d'affiliation, sètadi yo vin pèmèt lòt moun vin ede yo vann pwodui sa a, vin refere l pou yo, ki se pak fòmasyon an, e yo ajoute anpil lòt ankò. E gras a kantite manm yo genyen ki ap ogmante chak jou, yo ap vin pi plis, e nou pral montre w talè konsa, men konbyen manm konpayi a genyen aktyèlman. Objektif fondatè Code One nan, ki se Jonas Eric Vernet, ki se li menm ki te gen ide kreye konpayi sa, se rive mete sou pye yon foul, yon mas moun ki pou reprezante yon fòs de vant, e menm jan yo di l nan back office la, yo menm yo vle boulvèse sa ki gen a wè avèk domèn mobil e dijital. Se sa ki objektif yo, se rasanble foul sa, e gras a foul sa yo menm, y ap rive siyen de patenarya, e lè yo siyen patenarya sa yo, li ap bon pou nou, lajan yo fè nan patenarya yo, yo ap pataje l ansanm avèk nou. Nou gon egzanp nou renmen pran, majorite moun ki nan oditwa lan la, nou gen yon kont sou Facebook, ok? Facebook li menm, li se yon rezo sosyal e yo kolekte enfòmasyon nou yo. Kòman yo kolekte yo? Lè w ap enskri sou Facebook, yo mande w non, prenon, tout enfòmasyon yo mande w yo, yo kolekte yo. E non sèlman sa, lè w fin enskri sou Facebook, lè ou menm w ap pataje, w ap kòmante, w ap share tout sa ou wè ki nan fil d'actualité w yo, yo menm tou, yo sanse kolekte lòt enfòmasyon ankò, yo wè ki sant denterè w, yo wè kisa ki plis enterese w. M pa konn si sa konn rive w deja, ou konn wè, ou genyen yon rechèch ou te fè, depi w monte sou Facebook, ou wè yo ba w dè zide ki sanble ansanm avèk li, ou gen yon rad ki kapab yon chosi oubyen yon wòb ou te ap eseye achte sou nenpòt sit entènèt, ou sèlman monte sou Facebook, ou wè chosi sa oubyen rad sa ap swiv ou prèske tout kote ou pase. Ebyen, se yon teknik yo menm yo itilize, yo gen yon algoritm pou sa ki gentan sible w, yo rele sa marketing ciblage. Donk, yo gentan wè kisa w renmen. Ebyen, piske yo menm yo gentan gen tout enfòmasyon sa yo de ou, ou vin reprezante potansyèl kliyan pou anpil enstitisyon ke y ap vann done pèsonèl ou yo. Code One li menm, li fè l diferaman. Facebook pran tout bagay sa yo, siman yo fè anpil lajan ansanm avèk yo, yo pa pataje l ansanm avèk ou. Yo pataje yo ansanm avèk lòt moun ki aksyonè nan Facebook. Code One li menm, li fè envès la, li rasanble nou, non sèlman nou menm lè nou rantre, nou achte yon pak, nou konnen se obligatwa, ou lè nan Code One pou gen yon package, kanmenm pou achte menm ke se sa ki pi piti a. Li itilize nou nou menm kòm foul li, li siyen de patenarya 50-50, e atravè patenarya sa yo, lè l ganye lajan, li pataje 80 pousan ansanm avèk nou. 40 pousan nan Code One Rewards, ki pou lenstan pa two enteresan, e 40 pousan nan residual income, e 20 pousan li rete nan konpayi a. Donk, nou pral prezante ou answit pou ka mye konprann ki modèl ekonomik Code One itilize. Code One li menm, li se yon antrepriz tankou tout antrepriz ki pa just vini, yo pa yon fondasyon de charite, se pa ditou charite yo vin fè moun, yo pa yon òfelina, yo pa nan bagay konsa ditou. Yo se yon antrepriz nòmal, tou senpleman, yo itilize yon modèl ekonomik ki egziste deja, yo wè se yon modèl ki ganyan, piske yo menm yo se de moun ki entelijan, e moun ki entelijan, li pa nan trakase tèt li pou yon bagay deja la deja, pou li menm pou l al reenvante. Yo pa al reenvante lawou. Yo sèlman antre, yo kopye meyè ide ki egziste deja yo. Yo rantre, yo uberize Code One, yo pran modèl Airbnb a, yo pran modèl menm prèske tout sit entènèt ou konnen ki egziste k ap fè anpil lajan yo, yo kopye yo. Nou gen pa egzanp Doctolib ki se yon antrepriz franko-almand, yo tou senpleman mete sou pye yon platfòm ki asire entèmedyasyon ant pwofesyonèl sante avèk yon moun ki bezwen sèvis an sante. Kòman yo rive fè l? Ou ka sèlman rive sou platfòm nan, ou ranpli kondisyon nesesè yo, ou jwenn yon pwofesyonèl sante ki ka sèlman rele w oubyen via yon videyo, yo gentan konsilte w epi yo ba ou sa ka w la nesesite. Nou genyen answit, apre nou soti nan domèn sante, nou ka ale nan domèn lojman, Airbnb, yo menm, ki itilize sanse menm modèl sa, yo gen yon platfòm yo mete sou pye tou senpleman, ki pèmèt moun, de fanmi ki gen mezon, yo menm yo lwe mezon sa yo, e nan ka sa Airbnb li menm, li fè komisyon, li ganye lajan, e fanmi sa yo ki te gen mezon sa yo, yo fè lajan, e ou menm ki te bezwen sèvis sa, ou te bezwen kote pou loje, ou jwenn sèvis la. E nou ka ale nan lòt domèn tankou transpò, nou gen BlaBlaCar, nou gen Uber, ki yo menm, nan domèn transpò, yo fè menm bagay la. Yo pa gen vwati, tou senpleman yo gen platfòm ki mete an relasyon yon moun ki bezwen deplase don pwen A pou l al nan pwen B, e yo pèmèt li jwenn yon pwofesyonèl nan domèn nan, yo sèlman monte sou platfòm nan, yo ranpli kondisyon nesesè yo, e pwofesyonèl sa a vin chèche w mennen w kote w bezwen ale a. Yo mennen w a destinasyon mwayennan peyman. E nou genyen Amazon, nou gen Alibaba, nou konnen anpil moun konnen platfòm sa yo, ki yo menm nan vant, yo nan komèsyalizasyon de pwodui divè. Kòman yo fè l? Yo pa gen okenn pwodui. Yo mete an relasyon vandè yo avèk achtè yo. Fabrikan yo, moun ki fabrike pwodui yo, mete yo an relasyon, gen moun ki achte yo tou. Pa egzanp, ou menm, ou kapab yon vandè sou Amazon. Gen kondisyon pou sa, byen antandi. E pa yo menm ditou ki fabrike pwodui yo. Ebyen, poukisa nou pran tout egzanp sa yo ansanm avèk ou, piske nou ap pale de Crowd1? Ebyen, tou senpleman, Crowd1 itilize menm modèl ekonomik ki trè pèfòman sa. Pwen komen ant yo menm avèk Crowd1, se tou senpleman paske tout enstitisyon sa yo nou sot site ba ou la, ki itilize yon modèl ekonomik ki trè pèfòman, yon ide ki trè inovant, yo pa gen okenn pwodui oubyen sèvis ki pwòp a yo menm. Yo sèlman komèsyalize pwodui oubyen sèvis lòt moun genyen, lòt antrepriz genyen. Ebyen, se sa Crowd1 fè. Crowd1 pa gen okenn pwodui ki pwòp a li menm. Li sèlman komèsyalize pwodui avèk sèvis pou lòt antrepriz tankou platfòm je an liy yo, vwayaj live trends lan, ansanm avèk lòt pwodui ki gen rapò avèk stil de vi tankou pwodui kosmetik, bijou, etsetera. Pa gen youn ki pou Crowd1, li sèlman ede yo komèsyalize l e yo menm yo pataje lajan yo ansanm avèk li, e nan lajan sa yo, li menm, li pataje yo ansanm avèk nou tou. Èske nou konprann byen? Donk, yon moun ki entelijan, yo konnen yo kapab idantifye lòt moun ki entelijan pou yo sèlman fè prèske menm bagay la san yo pa al reenvante lawou. E se sa ki montre w entelijan tou, ou aprann pa idantifye yon valè. Ou ase enb pou konnen ide sa inovant, m pa bezwen al reenvante anyen, mwen pran sa. Donk, kiyès mesye sa yo ye ki ase entelijan pou yo konnen pou yo pa oblije al reenvante lawou, yo just kopye yon modèl ki pèfòman, yon modèl ki trè bon deja. Nou gen fondatè a, se mesye nou wè ki avèk linèt la, ki agoch la. Li menm li rele Jonas Eric Werner. Se li menm ki te gen lide pou l mete Crowd1 sou pye, pou l mete foul sa sou pye, pou l mete fòs de vant sa sou pye. Li se yon pwofesyonèl an marketing de réseau, li pase plis ke 20 tan nan domèn sa e li rive ganye anpil lajan. E li mete ansanm avèk zanmi l, piske l konnen trè byen ansanm nou fò, lè de bon vin kontre li fè bonbon. Li al wè ansanm avèk zanmi l ki se Johann Staël von Holstein, ki se li menm se yon antreprenè swedwa a siksè e li menm pou kont pa l, li se yon bonb, li se yon mak. Li gen yon notoryete ki trè, trè elve. Non sèlman li se yon moun ki sanse rekonèt nan peyi li kòm yon moun ki plizoumwen entèg, li patisipe nan konsèy gouvèneman nan peyi l, e li patisipe nan mete sou pye plis ke 300 startup. E pami startup sa yo, gen 3 ki rive nan stad likòn. Yon likòn nan langaj finansye a, se yon antrepriz ki rive rantre sou mache bousye avèk minimòm 1 milya de dola ameriken. E li rekonèt tou kòm youn nan prensipal vizyonè nan sa ki gen a wè nan domèn entènèt sou kontinan ewopeyen an. E wi, nou di w kontinan ewopeyen, se pa nenpòt ki kontinan. Donk, misye se yon moun ki gen potansyalite lakay li, se yon moun ki gen may, donk se pa nenpòt ki moun. E se gras a notoryete l tou, gras avèk savoir-être li e savoir-faire li ki fè Crowd1 ka ap jan w wè l ap vasiye. Se jodi a w tande yo te a 8 milyon, ou leve demen w tande 9 milyon, e aktyèlman yo gentan a 9 milyon 500 mil manm. E an palan de likòn, li menm li di nou konsa, li rive kreye 3 likòn deja, katriyèm lan se Crowd1. Li rive kreye, mennen 3 antrepriz an bous deja, e avèk katriyèm li prale a, se Crowd1 li ye. Donk, an nou swete objektif yo a ta rive atenn, nou menm ki manm Crowd1 deja, l ap trè bon pou nou, e ou menm ki sanse se yon envite sou nan sal la, li ap trè bon pou ou tou, paske nou sipoze w ap ase entelijan pou rejwenn nou apre w fin swiv prezantasyon sa a. Code One genyen biwo l diferan kote nan mond lan, notaman an Afrik di Sid. Yo genyen biwo Filipin, yo genyen biwo an Suèd, ki se peyi dorijin ti mesye sa yo, yo genyen biwo a Madrid, ki se syèj sosyal konpayi a, se la li ye. Yo genyen biwo tou an Angletè e yo gen pwojè pou yo mete biwo Kolonbi, Brezil, Nijerya, Kenya, e pou jan Chinwa yo ap anvayi Code One, yo gen ide pou yo mete yon biwo tou a Hong Kong. Mesye sa yo, nou renmen prezante yo, poukisa yo se modèl nou. Yo se de moun ki ase entelijan, ki kite newòn yo travay, yo reflechi pou tèt pa yo, yo analize yon opòtinite dafè, yo wè sa enteresan, n ap just rantre ladan l, nou pa bezwen se madanm oubyen zanmi ki pou ba nou pèmisyon, yo just rantre. Donk, yo se sanse, yo fè pati de premye moun ki nan Code One yo. Yo se twa anbasadè nan konpayi a, anbasadè yon etwal. E lè n ap pale d anbasadè, se de moun nan Code One ki gentan ganye minimòm 20 milyon ewo nan binè yo sèlman, san konte matching bonus yo, e nou konnen matching bonus lan se yon zam ki trè pwisant, li ka egal a nenpòt 50%. E si matching bonus yo ta egal a 50%, sa vle di yo ganye anviwon 30 milyon ewo nan Code One deja. E se pa maji yo fè, yo tou senpleman aplike de teknik, de pratik ke tout moun ka fè. Poukisa ou menm ki poko nan Code One ou sipoze la, e yon moun ki poko la, poukisa ou sipoze resezi w? Code One se yon konpayi ki 100% mobil, se yon biznis nenpòt kote ou pase, ou pase ansanm avè l, paske depi w gen yon koneksyon entènèt, nenpòt kote ou rive, depi w konnen username ou, ou konn password ou, ou jwenn entènèt, ou kapab konekte e ou gentan live. Antrepriz ou gentan nan men w. E se pa yon bagay ki difisil pou w eksplike. Nenpòt moun ki gentan pran tan, ki fòme tèt li, nan 5 minit ou ka eksplike yon moun kisa ki Code One. Ou pral di, bon, 5 minit, poutan ou menm, ou pral fè tout tan sa ap prezante l. Ebyen wi, sa k fè nou fè tout tan sa ap prezante l, paske ou nan yon seyans alafwa enfòmasyon e nou ap fè fòmasyon tou. Sinon, nan 5 minit nou te ka eksplike w kisa ki Code One e kòman ou menm ou ka rive fè lajan nan konpayi sa. Il y a de cela un an, notaman 27 jiyè 2019, Code One te genyen sèlman 100 000 manm ladan l, 100 000 sèlman. E kote nou ap pale avè w la, piske ofisyèlman se 9 milyon yo di nou ki genyen, men back office mwen an di m, konpayi a genyen deja 9 milyon 500 mil manm ladan l. E tout evolisyon sa ou wè a, tout pwogresyon sa ou wè a, tou senpleman, se paske nan mond lan gen moun ki ase entelijan, ki konprann Code One se yon konpayi hors pair, ki pa sanble avèk okenn lòt sa w te konnen deja. Yo fè yon miksaj, menm jan nou te sot montre w devan, yo kopye tout meyè yo, dikou yo menm yo vin meyè dè meyè aktyèlman. Nou pa konnen aprè si ap vin gon lòt, men avan, nou potko konnen sa ki te mye ke Code One nan, e pandan m ap pale avè w la, a la segond menm, mwen poko konnen sa ki meyè ke li menm nan. Mwen poko konnen konpayi ki nan marketing relasyonèl ki ka pèmèt nan siklaj ou ka ganye ant 18 jiska 900 ewo, e sesi, pwen yo ou ganye a, yo pa difisil pou jwenn yo, se yon travay dekip, e package Code One yo gen anpil pwen ki vin ladan yo, e rasyo yo mete yo trè jenere, yo pèmèt ou menm yo pa peze w. Se merit nan Code One, se ekite, depi w travay ansanm avèk ekip ou, w ap rive ganye anpil lajan e w ap rive fè siksè depi w fè bagay yo jan w sipoze fè yo a. Nou pral prezante w kounye a diferan pwodui konpayi a genyen, piske w konnen pou w ka idantifye lè w nan yon vrè marketing de réseau, nan yon vrè marketing d'affiliation, marketing relasyonèl, fòk konpayi sa li menm li gen de moun ki reprezante l, nou sot montre w yo. Answit, fòk yo gen, yo kapab gen lokal, nou sot montre w diferan kote yo gen biwo. Kounye la, nou pral prezante w diferan pwodui konpayi a genyen. A la sèl diferans, pwodui pa yo, jeneralman, yo pa de pwodui ke w ka touche, yo entanjib. Nou gen premyèman, yo genyen premye pwodui yo te genyen depi an 2007 la, ki lye avèk fòmasyon an, notamman fòmasyon an edikasyon finansyè e an devlopman pèsonèl la. Se yon patenarya yo genyen ansanm avèk MyGrithub, ki se yon antrepriz an liy ki vann fòmasyon. E mache sa li menm, se yon mache ki trè pòtè, ki gen anpil lajan ki ap sikile sou li, e menm jan nou te di w la, mesye yo entelijan, yo pa al sou mache ki pa gen anpil lajan. Prèske tout sa nou pral prezante w yo, se kote ki gen anpil lajan ki ap brase, yo menm y al chèche pa yo. Y al chèche pa yo nan gato ki ap separe a. Se yon mache yo prevwa ki ka rive jiska 93 064 milya dola ameriken disi 2020 jiska 2024. Answit, nou genyen yon lòt platfòm yo mete an plas ki li menm rele Affilgo. Kisa li ye? Se yon platfòm je pou granmoun, je pou adilt, tankou kazino, pari spòtif, jwèt lajan yo, etsetera. Kòman Code One ganye lajan sou platfòm sa? Ebyen, lè moun yo al jwe, yo menm yo depanse pou yo ka jwe, e nou menm lè y ap jwe, se pou nou y ap jwe, paske lajan y ap depanse a, Code One pral separe l ansanm avèk nou. Se yon mache tou ki gen anpil lajan ki ap brase ladan l, e yo prevwa disi 2022, yo ka rive jiska 565,4 milya de dola ameriken. Answit, genyen Miggster li menm ki se je pou timoun, ki se yon mache tou ki gen anpil, anpil lajan ki ap sikile sou li, se sa k fè Code One rantre ladan l, paske menm jan m di nou an, se kote ki gen anpil lajan yo renmen rantre. Ti mesye yo renmen lajan anpil. Yo prevwa disi 2020, yo ka rive jiska 165 mil milya de dola ameriken. Donk, se yon mache tou, nou ka di ki trè pòtè, menm jan avèk la, lòt sa nou te prezante w. E an 2019, yo te genyen nenpòt 151,9 milya de dola. E lòt pwodui Code One genyen an, ki se dènye patenarya yo genyen ansanm avèk Live Strands, ki se yon konpayi ki nan domèn vwayaj, kote w ka rezève otèl, kwazyè, answit vwati e ot. Yo te gen pou te gen rapò avèk biyè davyon tou, m wè yo poko disponib, donk nou p ap pale de li. Se yon mache tou ki gen anpil, anpil lajan. Nou konnen, vwayaj, jeneralman, se yon bagay prèske tout moun renmen. Moun ki pa vwayaje, se moun ki pa gen lajan nan majorite ka yo. Prèske tout moun ki gen lajan, si w t al fè yon ankèt avèk anviwon yon santèn moun, ou ta poze yon kesyon si yo ta gen kòb, kisa yo ta renmen fè, majorite ap di w yo ta renmen vwayaje. Donk, se rezon sa ki fè Code One tou, li itilize foul li a, ki se mwen menm, ou menm, avèk tout afilye ki nan Code One yo, li siyen patenarya avèk antrepriz sa ki nan domèn vwayaj pou li menm pou l ka agrandi foul li e an menm tan genyen lajan pou l pataje ansanm avèk nou tou. Nou konnen lajan l ganye yo, l ap pataje 80 pousan ansanm avèk nou. Kòman ou menm pou fè pou entegre nan Code One? Nou konnen pwodui prensipal Code One nan se kat package sa yo. Obligatwaman, lè w ap rantre nan Code One, ou sipoze achte youn nan package sa yo. Si w enskri, ou poko peye package la, ou poko konsidere kòm yon manm aktif. Donk, ou pa konsidere kòm yon afilye ki elijib pou rantre nan marketing d'affiliation an e ou p ap ka fè lajan. Pi piti package la, li vann sèlman 99 ewo. E nou gen dezyèm package la ki vann 299 ewo. Chak package sa yo, menm jan nou konnen l deja, yo gen Code One Rewards yo ba nou gratis ladan yo. E kisa Code One Rewards yo ye? Yo se des actifs nou ka di yo ba nou pou lè yo ap peye rekonpans Code One ki se youn nan fason Code One peye nou an pasif chak 3 mwa, depandan de ki kantite Code One Rewards nou genyen, chak 3 mwa nou ap gon ti kòb. Pou lenstan, li pa enteresan. Answit, gen package Gold lan li menm ki vann 799 ewo, li gen 500 Code One Rewards ladan l. Package Titanium nan vann 2499 ewo, li genyen 1750 Code One Rewards ladan l. E gen yon senkyèm package ki disponib sèlman nan peryòd pwomosyon ki vann 3999 ewo. Aktyèlman, gen yon pwomosyon ki an kou ki kòmanse depi 29 epi ki ap fini le 7 out, ki rele pwomosyon auto upgrade. Lè w achte package, yon package nan Code One aktyèlman, konpayi a ba ou package ki pi gran. Menm jan nou te sot wè la, gen diferan pri. Si pa egzanp, ou achte pandan peryòd 29 jiska 7 out la package blan, yo ap ba ou otomatikman package nwa lan. W ap ekonomize 200 ewo. Si w achte package nwa lan pou 299 la, y ap ba ou package gold lan, w ap ekonomize toutswit 500 ewo. E si w achte package gold lan, y ap tou ba ou package titanium nan, w ap ekonomize 1700 ewo. E menm jan m toujou di l la, se ou menm ki konnen lè w ap antre ki package pou achte, men si ou menm ou gen mwayen pou sa, ou konnen w ap antre pou vin bati ekip, ou pa antre pou vin dòmi, ou te ka pran package black la. Ok? Y ap tou voye w nan package gold. E lè gon lòt pwomosyon, lè w upgrade, w ap tou tonbe nan Titanium Pro. E yon moun ki nan Code One deja, nou konnen pwomosyon an valab ni pou moun ki poko nan Code One, ni pou moun ki nan Code One. Si ou menm ekip ou ap fonksyone byen, ou wè pitit ou yo kòmanse travay, yo kòmanse ap sikle, ou vle al rekipere 10%, ou konnen matching bonus lan se yon bonus ki enteresan, ou vle al rekipere l, ou kapab upgrade nan peryòd pwomosyon sa tou. Si ou te gen package blan, ou vle al nan nwa lan, konpayi ap voye w nan gold, w ap sèlman fè diferans lan, w ap peye 200 ewo, sa vle di 299 mwens 99, w ap bezwen 200 ewo pou w ka upgrade, e non sèlman sa, konpayi ap tou voye w nan package gold. E egzanp lan parèy pou nenpòt ki lòt package ou ta upgrade. Si ou menm ou te nan nwa, ou pase nan gold, yo ap tou voye w nan package titanium. E se youn nan meyè upgrade ki pèmèt ou menm ou al nan titanium pou yon ti kras kòb. W ap peye sèlman 799 ewo nan ka sa a pou ka tou tonbe titanium. Kòman ou menm ki poko nan Code One ou lè marenn ou oubyen parenn ou ba w link lan pou ka enskri a, pa ki mwayen w ap ka peye e kòman w ap ka rive enskri? Pou pèyman an, w ap sèlman klike sou link marenn oubyen parenn voye ba ou a, e answit y ap mande w pou antre enfòmasyon pèsonèl ou yo, lè w fin antre l, w ap aksepte tèm e kondisyon yo e y ap ba w diferan metòd ou ka peye. Premyèman, ou ka peye an ETH oubyen BTC si ou menm ou posede l oubyen si marenn ou oubyen parenn ou an ka ede w. Sinon, si w gen bank an liy, ou ka fè virman bankè, tankou Payoneer oubyen TransferWise. Osinon, si w nan zòn SEPA, tankou an Frans oubyen tout zòn ki an Ewòp yo, ou ka fè virman bankè, l ap disponib aprè 48 è. Fason ki pi fasil e pi senp pou ou menm pou w ka rive peye a, se kòd kado, ki se yon astis konpayi a pèmèt nou menm nou kreye yon koupon ki fè, ki se yon melanj de chif ansanm avèk lèt, nou ba ou l kòm nouvo manm, epi ou menm ou ba nou lajan pou ou menm pou w ka peye ansanm avèk li. E pou w ka retire lajan lè w fin fè lajan nan Code One, w ap retire yo san se pa menm mwayen yo ankò. W ap retire l pa BTC oubyen virman bankè, si ou menm ou an Ayiti oubyen nan lòt peyi ki pa zòn SEPA yo, w ap itilize bank an liy yo, sinon w ap itilize kòd kado a ki se mwayen ki pi fasil e pi senp pou ou menm pou w ka rive fè retrè nan Code One. Kisa Code One ye avèk kisa Code One pa ye? Sa nou genyen an wouj la, se sa Code One li menm li pa ye ni de prè ni de lwen, e sa ki an vè lan, se sa Code One ye. Premyèman, yo di nou vendre des actions. Yo di nou konpayi a pa yon konpayi ki vann aksyon, yo ofri nou gratis Code One Rewards, menm jan nou te sot montre w devan nan package la, avèk lè ou menm ou sikle, yo retire 30 pousan pou ou, epi chak semèn yo ba ou gratis Code One Rewards, depandan de ki nivo ou ye nan yon bonis ki rele Streamline Bonus. Dezyèmman, yo di n konpayi a pa yon konpayi je, yo nan marketing d'affiliation. Answit, yo di nou, yo pa yon konpayi ki nan kriptomonè, yo pa gen okenn ICO, yo itilize yon kriptomonè kòm mwayen de pèyman, piske nou konnen se youn nan mwayen de pèyman ki pi sekirize, ki egziste nan mond lan. Answit, yo di nou yo pa yon konpayi ki nan domèn Forex, yo se de preferans yon konpayi ki nan domèn edikasyon ansanm avèk MyGritob, yo vann package an edikasyon finansyè e an devlopman pèsonèl. Answit, yo di nou yo pa devlope je, yo se de preferans premye rezo sosyal ki pataje benefis yo fè ansanm avèk manm yo. E pa desi de tou, kisa pou nou retni nan tout sa nou di la yo, se sa, yo pa yon konpayi denvestisman dajan oubyen yo pa yon konpayi plasman lajan. Lè w rantre nan Code One, ou pa envesti yon santim. Ou achte yon package, e lè w fin achte l, yo ba w resi pou yo montre w yo fini ansanm avèk ou. Kounye a ou menm, si w vle ganye lajan, ou pa gen okenn lòt wout pou fè ankò, ou genyen pou w rantre nan marketing d'affiliation an pou w pral ede yo refere lòt moun, e moun ou refere yo, yo menm pou yo fè menm bagay la, pou fè sa yo rele diplikasyon an tout, e an menm tan tou, w ap fòme moun sa yo pou yo ka rive fè menm sa w fè a, pou ka rive fè siksè, bati ekip ou. Se sa yo mande w pou fè, ede yo konstwi foul ki se objektif yo a, se rive konstwi yon foul ki pou reprezante yon fòs de vant epi yo menm pou yo ka enpakte mond mobil dijital la e dikou yo pral pran lajan nan men moun ki fabrike je yo, ki genyen pil bagay nimerik yo, e y ap pataje richès sa yo ansanm avèk nou. Byen antandi, se pa tout moun ki ap jwenn nan pataj la, fòk ou menm ou fè travay yo mande w pou fè a. Nou te pran ti egzanp sa pou ou, piske nou ap pale w, nou pral pale w de ki travay ou sipoze fè nan Code One. Ebyen, pou w ka fè travay la jan w sipoze fè l la, yon moun ki pa twò, ki pa renmen li, nou ka konprann sa. Men si ou menm ou renmen li, osinon si upline ou tou li ta renmen li, li kapab ede w tou, paske l ap ka ba w kèk ti konsèy. E youn nan bagay nou konseye w, lè yon moun ap sanse ede w, ou dimwen ap ba w yon ti konsèy, fò w ase enb pou w ka konprann se ede l vle ede w, epi ou menm, se sa ki ap ede w avanse, se sa ki ap ede w ale lwen. Ok? Donk, diferan ouvraj sa yo, nou te pran yo pou ou. Nou gen, premyèman, Pè rich, Pè pov, ou kapab li l. Nou genyen Go Pro, ou kapab li tou. Nou genyen Les Secrets du parrainage. Nou genyen L'entreprise du 21e siècle. Nou genyen 45 secondes qui changeront votre vie. Notamman, mwen menm, mwen konseye w, si w pa vle li tout, byen antandi, ou kapab li sa. Poukisa? Mwen menm, mwen renmen l, se yon moun ki te refere m li, e toultan mwen toujou li l, mwen genyen l an dur, mwen genyen l an nimerik tou, nou pataje l sou diferan gwoup yo. Li ekri nan yon fransè ki trè senp e fasil, nenpòt timoun ki te fè dezyèm ane ka konprann sa ki ekri ladan l lan, paske li byen senp e byen fasil. E pa bliye, lè w nan maketin relasyonèl, ou sanse nan, se yon metye, nou pa di w pou te oblije t al etidye l sèt, men se pou sa ou gen yon upline, ou gen yon rezo, se pou ou menm, pou ka itilize konesans yo menm yo genyen, a bon esyan, byen antandi. Donk, pou ou menm pou ka rive idantifye ki moun ou wè ki kapab ede w, ou pa oblije dirèkteman oubyen endirèkteman, e dikou pou aplike kèk ti konsèy, paske pa gen anyen ki sanse fèt par hasard. Gen teknik de moun ki te la deja rive itilize pou yo fè siksè. Ou menm tou, si w bezwen fè siksè, pa bliye teknik lan pa lòt bagay, se gade moun ki fè siksè yo, kisa yo menm yo te rive fè. Si w vle fè menm jan ansanm avèk yo, ou sipoze fè menm jan avèk yo. Nou te wè egzanp ti Afriken an ki se Senegalè a ki sanse pa t menm gen kote pou l dòmi an, li menm li rive direktè 2 etwal nan anviwon 7 mwa tou senpleman. Ou konnen kisa l te di nan temwanyaj li a? Lè l te kòmanse Code One, li pa t menm gen yon telefòn nòmal, li te gen yon ede m peze nan men l. Tou senpleman, li te fè inikman sa upline li mande l pou l fè yo. Li te fè tout alalèt. Jiskaske li menm li rive ganye Fear of Loss la, li achte yon telefòn, e depi lè a, li ap swiv konsèy rezo a ba li, e se sa ki fasilite li evolye rapidman konsa. Donk, nenpòt moun nan ki ta vle li menm pou l ale rapid, li sipoze swiv moun li wè ki prale byen, e yo menm aplike swa konsèy yo, osinon li menm l al fè rechèch pèso li. Nou konnen nou gen YouTube ki se sanse yon bibliyotèk lib, tout moun ap jwenn tout ouvraj, ou pa oblije se li pou al li sa yo an di, ou ka gen nimerik la, e gen de moun yo menm ki se sanse sa yo fè sou YouTube yo menm, se YouTuber yo ye, yo fè rezime yo san ke ou menm ou pa oblije al pran tout tan pou fè lekti, ou ka al menm pran san w, e pa menm tande, tande non, pou tande byen rezime yo e an menm tan ou gen dokiman, ou gen tablèt ou, oubyen ou gen kaye w pou ka pran nòt. Non sèlman pou tande, fòk ou aplike an menm tan tou. E se youn nan bagay ki ap ede w avanse. E pa bliye, piske travay nou lè nou nan marketing relasyonèl, se pou nou envite lòt moun. E pou envite lòt moun nan, fòk ou menm ou ka gen pawòl ki pa just pawòl dans l'air, fòk ou ka konn enstitisyon an byen, e non sèlman sa tou, nan domèn ou ye a, nan sektè w ye a, fòk ou ka konnen kijan l fonksyone. Pou lè moun nan ap vin eseye koke chòt ou avèk yon bann kesyon tèt anba pou w ka konn kòman pou w reponn li tou. Ok? Donk, mwen espere nou pran screenshot la pou nou ka, sa ki enterese nou ladan yo, pou nou ka al fè lekti yo, epi m panse sa ka itil nou. Mwen menm, notaman, 45 segond lan, li sanse mwen, se li menm mwen itilize kòm bib mwen, mwen aplike sa ki ladan l yo. Donk, nou prale wè kounye la ki travay ou gen pou fè nan Code One nan. Nou konnen otomatikman ou rantre nan Code One, ou fin enskri, a la seconde menm, ou genyen pwòp link pa w. E link pa w la, li menm, se kòmsi se li menm ki antrepriz pa w la, ki se sit entènèt pa w la. Lè ou menm ou fè travay ou sipoze fè a, byen antandi, lè w fin fòme tèt ou, ou envite moun, se pa li menm moun yo ap pase, e se lè moun nan klike sou li, li enskri, li peye package, e se lè sa a konpayi a konnen ou te fè travay la, paske yo pa gen okenn zonbi ki ap detekte si w te pale ou pa. Fason pou yo konnen w te pale, w te fè travay la, se lè gen moun ki enskri sou link ou e ki peye package. E nou pa bliye, pou ou menm pou w ka rive fè sa, premyè etap la, se fòmasyon li ye. Li pa lòt bagay. Paske pou al pale avèk lòt moun, pou ka envite yo, fòk ou ka gen eleman de baz yo. Ou pa oblije konn tout bagay paske ou gen upline ou ki la kòm sipò. E sa k fè upline lan li menm, li sipoze gentan fòme tèt li pou lè ou menm ou bezwen l kòm backup, pou l ka la. Si w gen yon moun w ap pale ansanm avè l, ou vle mete l sou yon Zoom call a 3, fò upline lan ka pale. Si se yon Zoom call w ap fè ansanm avèk moun nan, piske ou menm ou pa konn tout bagay, ou di l w ap prezante l upline ou ki li menm te la avan w, fòk lè upline la pran lapawòl pou l wè se yon lòt moun ki ap pale a, pou l wè se yon moun ki konn sa l ap di a ki ap pale a. Donk, travay ou nan Code One notaman, se envite moun, prezante yo opòtinite dafè lan, se sa k fè fòk ou konnen l, si w pa konnen l, ou p ap ka prezante l, e pa bliye, lè w ap prezante a, w ap jwenn anpil moun ki ap di w non, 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 e konnen se nòmal. E pa bliye tou, ou sipoze gen poukisa ou menm ou vle fè Code One, ou sipoze gen yon poukwa. E se li menm k ap gide w, se li menm k ap vin sèvi kòm yon sòt de kabiran ki pou fè ou menm ou pa dekouraje, ou pa demotive pou nenpòt ti bagay paske w konn poukisa w la. E w konnen jeneralman, tout bagay ki bon, jeneralman, ou soufri pou w ka rive genyen yo. Se konsa li ye nan majorite ka yo. E piske ou menm ou gentan konnen poukisa w vle fè Code One, ou sipoze gen yon plan d'action, sa yo rele an bon kreyòl, plan batay ou. Fòk ou ka defini kisa ou menm ou vle, ki kote w ye aktyèlman e ki kote w vle rive. E kote w vle rive a, ki mwayen w ap mete an plas pou w ka rive kote w vle rive a. E non sèlman sa, fòk ou menm ou gen pèseverans, fòk ou pa dekouraje pou nenpòt ti bagay, fòk ou menm ou pèsistan, ou gen disiplin tou. Disiplin nan vle di kisa? Ou konnen ou gen sa pou fè, ou pa nan plenyen sesi sela, ou fè sa ou gen pou fè a. Ou konnen sa avèk 5 moun oubyen 10 moun ou te dwe pale pa jou, si on mwa w t ap konsakre pou sa pandan w nan stad pwospeksyon an, ou fè sa ou gen pou fè a, tou senpleman. E lè ou jwenn moun ki rejte w tou, ou konnen se nòmal, ou just di next, ou pase avèk yon lòt moun. Donk, menm jan mwen renmen ti egzanp sa, prensip la, nou kapab di se sanse se sa ki reprezante prensip an maketin relasyonèl la tou. Se kisa li ye? Li nòmal pou jwenn moun refize w lè ou menm ou prezante yo yon opòtinite dafè. Pa egzanp, ou pral di yon moun, avèk telefòn ki nan men l lan, li posib pou l ka chanje sitiyasyon vi l, pou l ka kreye pwòp antrepriz a domisil li, pou l ganye lajan, e l ka ganye bokou plis lajan ke sa. Moun nan ap wè ou gon kwomozòm ki pa fonksyone byen. Poukisa? Li te toujou aprann depi l sot nan vant manman l kounye a li fin ka rale, li vin mache, li vin gen 2 zan oubyen 2 zan edmi pou l al nan kinder, epi apre, li al nan lekòl klasik, li fè inivèsite, li vin gon diplòm pou l al travay ansanm avèk yon patwon. Kounye a ou menm, apre tout tan sa a moun nan gen tout bagay sa yo gentan enprime, enkarne nan lespri l, ou vin rantre avèk yon bagay nouvo. E ou konnen jeneralman, tout sa ki nouvo, li choke lespri a. Li p ap resevwa l konsa. Èske nou konprann byen? Donk, menm jan nou gen sitasyon sa a de Bill Gates, ki di nou konsa li menm, li te montre biznis plan l lan, plan d'action l lan avèk 1200 moun. Gen 900 ladan yo ki di non, yo tou di non kategorikman. E gen 300 ladan yo ki tande l. E sou 300 ladan yo, gen 85 ki te fè yon bagay kanmenm. E pami 85 sa yo, gen 35 ladan yo ki te serye. E pami 35 sa yo ankò, gen 11 ladan yo ki yo menm vin milyadè. Jis pou m ka di w, nan travay ou nan Code One nan yo menm ki se envite a, li nòmal lè w jwenn majorite moun di w non, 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 ou ka wè si w 20 w envite a tout, tou lè 20 di w non deja. Ebyen w pa janm konnen si se pa 21èm nan, oubyen 22èm nan, oubyen 25èm nan ki pral di w wi. Grenn wi sa yo, se chak yo menm w ap konte. Konnen tou, pami yo, gen ladan yo ki p ap serye menm ke w wè yo fin di wi e yo enskri e peye package. E se yon kesyon ki toujou vin jwenn nou, e si moun ki sou link mwen pa travay, kisa m ap devni? Ebyen, w ap kontinye travay ou paske se konsa l ye. Se nòmal lè w wè yo pa travay la, se nòmal. E nou ka pran menm egzanp sa ansanm avèk ou tou, avèk nèg Facebook la li menm, ki di konsa, li te gen 10 an de sa, li menm, li te envite zanmi l yo, zanmi l ki te nan inivèsite ansanm avèk li. Li te prezante yo opòtinite dafè sa, li te pwopoze yo pwojè a. Ebyen, se de ladan yo ki te kwè ladan l. Èske w tande byen? Pami tout zanmi l yo, gen de ladan yo sèlman ki te kwè ladan yo. E aktyèlman, yo menm, yo pa moun yo te ye ankò. Se milya, lè w ap pale de non yo, fòk ou kòmanse mete lòt non dèyè non yo. Se milyadè pou kòmanse di. Èske w konprann? Jodi a, yo miltimilyadè. Paske yo menm, lè yo te prezante opòtinite dafè lan, yo te anbwate le pa, yo pa t prese di non, yo pa t prese al di, o, bagay sa a p ap mache, depi ki lè moun te konn fè lajan fasil konsa, sesi sela, si lajan te fasil pou fèt konsa, e pa nou menm ki t ap fè l, etsetera. Donk, lè ou menm ou kòmanse fè travay ou a toujou nan Code One, ebyen, moun ki ap vin di wi yo, se yo menm ki ap sanse vin reprezante ekip ou. E premye bagay la, se ouvèti binè lan, ansanm avèk de moun, ok? E sa ka rive tou, ou kòmanse jwenn 3, ou jwenn 4, ou jwenn 5, ou jwenn 6, etsetera. E moun sa yo, apati di moman ou genyen yon grenn moun sou link ou, travay ou sanse kòmanse, e sa fè nou di w, la formation précède le succès. Si ou menm ou gentan gen moun sou link ou, ou sanse poko konn anyen, menm eleman de baz yo poko ka bay fiyèl la, ou gon ti pwoblèm. Se rezon sa ki fè nou toujou di w, fòk ou fòme tèt ou pou eleman de baz yo, ou ka ansenye fiyèl ou a yo, li ka al chèche lòt bagay nan videyo oubyen nan Zoom call, nan nenpòt lòt bagay, men gen bagay se ou menm ki pou fè ansanm avèk li. Pa egzanp, ki kote pou l al dèyè link li, pou l klike pou l al dèyè link li, kòman pou l rive fè yon plasman lè moun ap rantre nan team li, sa se eleman de baz pou ou menm pou w ka montre yon fiyèl ou fèt avèk anpil lòt bagay ankò sipoze ka montre l fè. E lè ou menm ou fè travay ou nòmalman, jan w sipoze fè l, w ap rive fè sa yo rele bati ekip la, e w ap diplike team ou, e depi w rive fè diplikasyon, ou sanse konstwi mezon lan byen, baz la gentan byen. li gentan byen set up e sa ka mennen w rive ganye anpil lajan nan nenpòt ki marketing de réseau ou ye, ki serye, ki pa just vini pou l disparèt. Nou renmen pran egzanp sa yo ansanm avèk ou, piske n ap pale nan kesyon lajan, lajan, moun ka fè lajan lè moun yo aksepte pou yo pran risk, e yo menm yo detèmine, yo disipline, yo gen pèseverans lakay yo, men kisa yo ka rive fè? Ebyen, n ap montre w des exemples, des modèles moun ki sanse nan team nou, kisa yo menm yo rive fè. Nou gen a lentènasyonal, youn nan upline nou yo, ki se Manou 77, ki ganye deja li menm nan anviwon 1 an, 758 437 euro. Nou gen Lena ki ganye 569 664 euro nan anviwon 11 mwa. E nou gen Marius ki ganye 443 517, tou sa nan anviwon 11 mwa. Nou gen Laurent ki se upline ki sanse pi pwòch nou, ki ganye toujou nan anviwon 11 mwa, 377 599,5 euro. E nou gen ti jèn sa yo, yo menm, ki genyen mwens ke 20 an, ki aktyèlman direktè une étoile, e kounye la yo prèske direktè de etwal. E lè w ap pale de direktè une étoile, se yon moun nan Code One ki ganye 50 000 euro nan binè li sèlman, san konte matching bonus li. Donk, se eksepsyonèl, e sa ki pi enpòtan ankò, se ke se timoun yo ye, nou ka di nan peyi nou, se timoun jeneralman ki t ap tann se manman yo oubyen papa yo ki ta pou ba yo 1000 goud. Yo pran responsabilite yo, yo travay. E egzanp jenòm sa li menm, li enterese m patikilyèman. Premyèman, li rive pase nan yon grad siperyè pandan yon peryòd, yon pwomosyon anpil moun t ap bagay pou li, ki se yon pwomosyon kòd kado gratis. Li te 2 jiyè, li te manke 32% pou l te ka pase direktè de etwal. E lè w direktè une étoile, pou w ka pase direktè de etwal, fòk ou retire 5000 pwen a chak fwa ou retire 1%. Sa vle di ou ganye 500 euro a chak fwa ou retire 1%. Ebyen, 2 jiyè li te manke 32%, 17 jiyè li pase a 0, sa vle di li tonbe direktè de etwal. Li ganye nan binè li sèlman 16 000 euro, san konte matching bonus li li menm ki enteresan, li gen yon matching bonus ki nenpòt 52%, sa vle di li ganye nan matching nan nenpòt 8000 euro, swa 24 000 euro an tou nan 15 jou. Poukisa m eksplike tout bagay sa a? Sa montre ekip yo a konprann trè byen, Code One pa yon konpayi li menm ki egziste sèlman nan peryòd pwomosyon, ke gen pwomosyon, ke pa gen pwomosyon, ekip yo a kontinye travay. Donk, yon jenòm konsa, ase jèn, mwen de 20 an, rive direktè de etwal avèk 100 000 euro nan binè li sèlman, san konte matching bonus li ki nenpòt 50 000 euro oubyen 100 000 euro. Donk sa se eksepsyonèl e sa k pi enteresan ankò, nan ki peyi l ye? Li Benen kote 99 euro reprezante yon pakèt lajan pou yo, yon peyi ki sanse yon peyi pov. Nou gen answit Mara li menm ki se yon sanzabri, istwa l la enpresyone m, paske li menm li pran desten l an men, li fè sa l gen pou l fè a, san l pa nan pil pale anpil, ebyen, li rive direktè de etwal nan anviwon 7 mwa. Menm 99 euro pou l te peye package la, li pa t menm genyen. Se prete l prete l, li rive rasanble li genyen l, li pa t menm gen yon telefòn entelijan nan men li. Se sou baz konfyans upline li, li rive travay, li fè sa upline li di l fè a tou senpleman. E answit, lè li ganye fear of loss la sou 14 jou an, li achte yon telefòn. Answit, nou genyen nan team pa nou an, de moun ki sanse te la avèk nou nan fen janvye, ki yo menm, nou konnen ekip pa nou an gen anviwon 7 mwa, nou pral gen anviwon 7 mwa depi nou te kòmanse. Gen moun se fen janvye yo kòmanse. Mwen menm pèso, mwen kòmanse 7 janvye 2020. Ki yo menm rive ganye lajan pa yo tou, piske yo menm yo poko gen anpil tan. Nou gen kolaboratè sa ki ganye 15 756 euro. Nou gen yon lòt kolaboratè li menm ki ganye 12 352. Nou gen yon lòt ankò ki rive ganye 13 030. Nou gen yon lòt ki rive ganye 26 379. Nou gen yon lòt ankò li menm ki rive ganye 10 351. E nou genyen Michael li menm ki rive ganye nan dat 29 jen an, 40 984 euro nan anviwon 6 mwa. E nou genyen mwen menm ki te ganye 87 791 nan 6 mwa e 5 jou. Kounye la, nou pral prezante w egzanp sa yo nou sot montre w la, tout moun sa yo, yo menm pa ki mwayen yo pase pou yo rive ganye tout lajan sa yo nan konpayi a nan yon ti kras tan. Ebyen, yo pa fè lòt bagay. Oh, silvouplè, moun ki ap sal ekran m nan, se pa janti. Se pa ditou janti. M ap efase l, piga nou fè sa ankò, mèsi. Donk, ban m yon ti tan, ta sanble m swaf dlo. Ya. Donk, nou pral prezante w kounye la, moun sa yo, ki kote yo menm yo rive ganye tout lajan sa yo nou wè yo ganye nan ti kras tan sa yo. Nou konnen nan Code One, premye bagay ou sipoze fè, lè ou menm ou kòmanse fè travay ou a, ki se envite lòt moun, prezante yo opòtinite dafè lan byen, e moun ki vle a, ou kontinye ansanm avè l, e sa ki pa vle a tou, ou kite l ale. Ladan yo, lè w vin jwenn de moun, ou gen pou mete yon moun agoch ou, yon moun adwat. Kòman w ap fè pou mete moun agoch e moun adwat la? Yo tou defini pou ou kòman pou fè sa. W ale kote ou wè username ou an la, epi l ap vin ba w imaj nimewo 1 an. Lè w klike sou li, l ap ba w yon kote ki ekri paramèt, si pa w l an fransè oubyen settings, si l an anglè, w ap klike sou li, l ap vin ba w imaj nimewo 2 a, ki pèmèt ou mete yon moun agoch. Nan premyèman, yo di w plase moun nan agoch, ou konnen w ale kote k make placement des membres oubyen member placement, si l an anglè. Ou klike nan premye a, yo tou di w pou mete moun nan agoch. Si se agoch ou vle mete l, answit ou fè sovgade pou sistèm nan ka konnen kisa w te mande l fè. Si w vle mete moun nan agoch, adwat, padon, klike sou dezyèm nan, ou di ou vle moun sa li menm li tonbe adwat, answit ou klike sou save pou sistèm nan ka konnen kisa w te mande l fè a. Se avan pou w fè sa tou, se pa aprè non. Se avan moun nan pral rantre nan team an pou w ka gentan fè plasman. Se pa lè moun nan fin antre pou w fè plasman. E twazyèm opsyon an li menm, li se yon plasman li menm ki pi avanse, ki mande w pou mete yon moun anba yon fiyèl ou, si ou menm ou vle ba l yon lèg. Jeneralman, nou pa itilize plasman sa. E moun ki rantre nan team ou yo, yo menm, kisa yo pote pou ou? Yo pote pwen, e chak kantite pwen yo ba ou yo pèmèt ou ganye yon kantite lajan. Chak 10 pwen ou genyen nan Code One, li egal a yon grenn ewo. Donk, package blan, lè ou menm yon moun antre nan team ou, li pran package blan, depandan de kantite pwen ou gen agoch oubyen adwat, ou ka ganye ant 180 BP jiska 360 BP. Sa vle di 18 ewo jiska 36 ewo. Piske nou konnen, lè w gen BP yo pou w ka konn konbyen ewo yo egal, ou divize l pa 10. Package nwa lan li menm, li pèmèt ou ganye ant 540 BP jiska 1080 BP. Package gold lan, li pèmèt ou ganye ant 1440 BP jiska 2880 BP. E package titanium nan, li pèmèt ou ganye ant 4500 BP jiska 9000 BP. Pwen sa yo, yo menm, ki kote yo sòti ki ap pèmèt ou ganye kantite lajan sa yo? Chak package nan Code One yo, yo gen yon kantite pwen ki vini avèk yo, e sesi, yo gen anpil pwen ki vin ladan yo. Nenpòt ti package ou achte nan Code One, li gen yon pakèt pwen, sa ki pa rive souvan, lòt konpayi nou konnen deja yo. Ou ka te achte yon package pou nenpòt 2500 ewo oubyen 3000 ewo, li te ka ba ou sèlman 100 pwen. Nan Code One, lè w achte yon ti package pou sèlman 99 ewo, li genyen ladan l 90 pwen. Package nwa lan li menm ki vann 299 ewo a, li gen 270 pwen ladan l. Package gold lan li vann 799 ewo, li gen 720 pwen ladan l. Package titanium nan li vann 2499 ewo ladan l, li genyen 2499 ewo, li gen 2250 pwen ladan l. E kòman yo menm yo adisyone pwen sa yo pou yo ka vin fè w ganye lajan selon diferan siklaj yo? Yo adisyone pwen ou genyen agoch e adwat yo, e selon 3 rasyo, yo pèmèt ou ganye yon kantite lajan ki koresponn a kantite pwen yo. Nou pral prezante w 3 rasyo yo itilize yo. Yo itilize premyèman yon rasyo ki rele rasyo 1 1. Nou ap pran egzanp lan ansanm avèk package blan li menm ki gen sèlman 90 pwen ladan l. Lè sistèm nan idantifye ou genyen yon fwa kantite pwen an agoch e yon fwa l adwat, yo ap fè w fè rasyo 1 1 an. Kòman y ap fè l? Yo ap adisyone pwen w gen agoch la plis pwen w gen adwat la e y ap ba w kantite BP a. E chak kantite BP w gen, w ap divize l pa 10 pou w ka konn konbyen ewo ou genyen. Nan ka sa, ou gen 90 plis 90 ki ba ou 180 BP ki egal a 18 ewo. E si moun sa yo mete de premye moun yo, yo menm ki sou link ou, si yo chak rive mete yon moun, ensi de swit, ou ka rive sikle 1 oubyen 2 fwa. Rasyo 1 2 a li menm, se lè sistèm nan idantifye ou gen nan yon bò ou gen yon fwa kantite pwen an e nan lòt bò ou gen 2 fwa l, kisa yo fè? Yo adisyone tout pou yo ba w kantite BP ki koresponn avè l la. Pa egzanp, nan ka sa ou gen 90 la pandan 3 fwa, paske ou gen yon fwa agoch, ou gen 2 fwa l adwat, yo adisyone toulè 3, ou vin ganye 270 BP ki egal a 27 ewo. Rasyo 1, 3 li menm, se lè sistèm nan idantifye nan yon bò ou gen yon fwa kantite pwen an, e nan lòt bò an gen twa fwa l. Yo adisyone tout, yon fwa ou gen agoch la plis twa fwa ou gen adwat la, vin fè w genyen 360 BP ki pèmèt ou ganye 36 ewo. E a chak fwa w sikle nan Code One, yo retire 70 pousan yo voye nan balans ou, 30 pousan yo achte Code One Rewards pou li otomatik. E nou konnen Code One Rewards yo, yo rasanble yo pou nou e se sou baz sa, chak 3 mwa, yo peye nou sa yo rele rekonpans Code One nan. Rasyo 1 1 oubyen 1 2 oubyen 1 3, ou ka fè l avèk nenpòt ki package. Prensip la se kantite pwen an. Li pa oblije kantite pwen ki lye avèk yon package sèlman, li kapab yon kimil de kantite pwen. Pa egzanp, ou te kapab nan yon bò ou gen 5000 pwen e nan yon lòt bò ou gen 3 fwa 5000 pwen an, sistèm nan ta fè menm jan pou fè yon rasyo 1 3 pou ou. Menm jan nan yon bò te ka gen 5000 pwen, nan lòt bò ou gen 5000 pwen, yo te kapab fè menm jan pou yo fè yon 1 1 pou ou. Sa ou sipoze kenbe nan tout sa, se lojik kòman yo menm yo fè l la. E pa desi de tou, ou sipoze konnen ou dwe gen pwen agoch e adwat, epi sistèm nan ap fè w sikle otomatik, san w pa oblije nan trakase tèt ou pou konnen ki lè ou pral sikle avèk pa ki lè. Lesansyèl, tou de bò yo sipoze ap travay. E nou konnen bonis binè lan li menm, se li menm ki pi enpòtan nan Code One. Tout moun nou sot montre w ki ganye anpil kòb nan Code One yo, sa k ganye 700 mil, sa k ganye 500, sa k ganye 40 mil, sa k ganye 10 mil, 12 mil, 250 mil, yo tout, yo pa t baze sou lòt bagay, yo te baze sou binè lan, e se binè lan tou ki vin ba yo dezyèm bonis ki pi enpòtan nan Code One nan, ki rele matching bonus, ki se yon bonis ki trè enpòtan tou. Matching bonus lan li menm, se yon bonis yo peye w kòm kapasite w kòm jesyonè, paske se ou menm ki ap jere ekip ou. Premyèman, moun ki enskri sou link dirèk ou yo, nou te sot montre w kòman li un peu konplike pou ou menm pou ka rive jwenn moun ki pou vin kolabore ansanm avèk ou. Donk, se pou rezon sa, yo peye w matching bonus lan, e ou menm, ou sipoze kalifye tèt ou pou li, pou w ka rekipere l. Li genyen ladan l de kondisyon. Premyè kondisyon an se ki package ou genyen. Dezyèm kondisyon an se konbyen moun ki enskri sou link dirèk pa w. E li genyen 5 nivo ladan l. Yo rele yo jenerasyon. Nou pral eksplike w kòman jenerasyon an fonksyone pou w ka mye konprann lè nou pral prezante w li. Jenerasyon an li menm, li vle di tou senpleman moun ki enskri sou link dirèk pa w, yo reprezante premyè jenerasyon pou ou, sa vle di moun ki derive de ou menm. Nou konsidere jenòm nan mitan se ou menm ki upline la, e ou gen jenòm sa agoch la se fiyèl ou, e sa ki adwat la se dezyèm fiyèl ou a. Se moun sa yo sèlman ki enskri sou link pa w. Yo reprezante pou ou premyè jenerasyon. Ou te mèt gen yon sèl ki enskri sou link ou, li se premyè jenerasyon, e yo tou de enskri sou link ou, li se premyè jenerasyon tou. Si ou gen 10 moun ki enskri sou link dirèk pa w, yo se premyè jenerasyon. Ou gen 100 moun ki enskri sou link dirèk pa w, yo se premyè jenerasyon. Lojik premyè jenerasyon se tout moun ki enskri sou link dirèk pa w, yo se premyè jenerasyon pou ou. E tout moun ki enskri sou link dirèk pa moun ki se premyè jenerasyon yo, yo vin reprezante pou ou dezyèm jenerasyon. Tout moun ki enskri sou link dirèk moun ki se dezyèm jenerasyon yo, yo vin reprezante pou ou twazyèm jenerasyon. E tout moun ki enskri sou link dirèk moun ki reprezante twazyèm jenerasyon pou ou a, yo ap vin reprezante pou ou katriyèm jenerasyon. E lè katriyèm jenerasyon lan jwenn moun ki enskri sou link dirèk pa yo, moun sa yo, yo ap vin reprezante pou ou senkyèm jenerasyon. Kounye a nou pral wè ansanm avèk ou ki kondisyon ou menm pou reyini pou ka kalifye tèt ou pou jenerasyon yo. Pou ka kalifye pou matching bonus premyè jenerasyon, fòk ou gen yon package blan e ou genyen 4 fiyèl sou link dirèk pa w. Pou ka kalifye pou matching bonus dezyèm jenerasyon, fòk ou fon ti efò pou upgrade pou tonbe nan package nwa, si ka w la nesesite l, byen antandi, si ou menm moun nan team ou yo poko kòmanse ap travay, se pa nesesè pou pase nan jenerasyon yo. Fòk ou genyen sou link dirèk pa w 8 dirèk. E depi w genyen l, ou gen package nwa lan, ou tou kalifye otomatikman pou matching bonus sou dezyèm jenerasyon. Pou ka kalifye pou matching bonus twazyèm jenerasyon, ou ka toujou gen menm package nwa, konsa tou si w gen gold oubyen titanium, li pa pwoblèm. Lesansyèl package la pa dwe pi piti ke package nwa lan. E lè w ajoute 4 fiyèl ankò ki vin fè w gen 12, ou kalifye pou matching bonus twazyèm jenerasyon. E pou kalifye pou matching bonus katriyèm jenerasyon an, ou sipoze fè yon ti efò pou w upgrade pou tonbe nan gold, epi w ajoute 4 dirèk, ou vin gen 16. Lè sa ou kalifye pou matching bonus katriyèm jenerasyon. E pou kalifye pou matching bonus senkyèm jenerasyon an, fòk ou gen package titanium, e w ajoute 4 fiyèl ankò ki vin fè w gen 16 plis 4 egal a 20, ou kalifye pou matching bonus senkyèm jenerasyon. A note, 10% yo ba ou a, se pa sou lajan moun nan fè a yo retire l, se 2 bous yo genyen ki diferan. yon bous pou binè, yo bay fiyèl ou a li lè l sikle, e yon lòt bous li menm ki pou matching bonus, lè fiyèl ou a sikle, yo pran lajan ki koresponn avèk 10%, yo ba ou l, ou menm kòm upline, depi ou te kalifye tèt ou pou matching bonus lan. E lè nou pale de kesyon pou upgrade nan package yo, se si ou menm, e ou wè moun nan team ou yo kòmanse ap travay, e ou konnen l toutafè nòmal tou, pou gen anviwon on ventèn moun sou liy dirèk ou, depi ou menm ou vle pozisyone w o top, ou vle ou menm pou ale lwen nan Code One, ou sipoze gen sou liy dirèk ou yon ventèn moun e pou gen package titanium, w ap upgrade pwogresivman nan lajan ou fè nan konpayi a, menm jan mwen renmen di l la, se grès kochon an ki kwit kochon an ankò. Lajan ou fè, ou kòmanse fè kòb lè w te gen package blan, ou menm ou vin pase nan nwa nan lajan ou ganye a, e ou pase nan gold nan lajan ou ganye nan konpayi ankò, san ou pa oblije se yon kòb w al prete ankò pou w ka vin upgrade. E yon egzanp de matching bonus, nou renmen pran egzanp Manou an li menm, li ganye 271 555 ewo nan matching bonus. Si li menm li pa t reponn avèk kondisyon sa yo, li t ap difisil pou l ta rive ganye tout lajan sa nan anviwon 1 an nan matching bonus li sèlman. E nou gen Marius tou li menm ki ganye 162 834 ewo nan matching bonus li sèlman. Nou pral prezante w kounye la byen rapid, lòt fason Code One peye nou cash la, paske nou konnen se 3 fason pou lenstan, se binè ki se pi enpòtan, answit matching bonus ki se dezyèm bonus ki pi enpòtan, e answit fear of loss, e yo vin ajoute yon katriyèm ki se komisyon dirèk ki lye avèk Life Trends ki nan domèn vwayaj la, men konpayi a poko ba n twòp enfòmasyon sou li, nou menm tou n ap rezève n le dwa pou nou pa ale al di nenpòt ki pawòl, nou p ap twò pale sou li tou. Fear of loss la li menm, yo rele l an fransè bonus peur de perdre, se yon bonus li menm, nan 14 jou ki swiv enskripsyon lan, depi w reponn avèk kondisyon yo, w ap ka rekipere l. Men li pa obligatwa, si ou menm ou ganye l, tan mye, li ap reprezante pou w yon bonus de demaraj ki ap sanse motive w, pliske li menm, li se yon challenge konpayi a mete sou pye pou li ka fòse w, pou li ka kontrenn ou entelijamman pou rantre nan marketing d'affiliation an pou ka al fè vrè travay yo bezwen w fè pou yo a, ki se ede yo rasanble foul la. Si ou menm ou ase entelijan, ou gentan gen ti enfòmasyon de baz yo, ou ka envite moun, ou vin jwenn 4 moun enskri sou link dirèk ou, se byen, w ap rekipere bonis la. Le jou menm ou fin enskri, ou mete enfòmasyon pèsonèl ou, ou aksepte tèm e kondisyon yo, li se enskripsyon pèyman diferan. Pèyman li menm, se lè ou menm ou peye pa youn nan mwayen n te sot montre w la. Kontè sa nou wè la, li kòmanse konte kou w fin enskri. Y ap konte pou jou, y ap konte è e y ap konte minit. E si ou menm nan 14 jou sa ou rive mete 4 moun sou link dirèk ou ki pran package blan, yo ap ba ou 125 ewo. E si w mete 4 moun ki pran package nwa, w ap ganye 375 ewo. E si w mete 4 fiyèl ki pran package gold, w ap ganye 1005 ewo. E si okontrè ou ta jwenn 4 fiyèl ki fè w ganye gwo lo a, ki pran package titanium, w ap ganye 3150 ewo nan Fear of Loss. Kounye la, nou pral prezante w byen rapid, san nou pa pèdi tan, nou ka pran yon ti tan, nou p ap tèlman detaye w. Lòt fason Code One peye nou ankò an pasif, ki se pèyman mansyèl, ki se residual income, answit pèyman chak 3 mwa, ki se Code One Rewards. Kòman pèyman sa a fonksyone e kòman yo menm yo peye n li? Ebyen, diferan patenarya konpayi a genyen an, pa egzanp, Affilgo, ki se platfòm jeu en ligne pou adilt, tankou kazino, pari spòtif, etsetera. Answit, Life Trends, ki li menm nan domèn vwayaj, ki pèmèt ou menm ou vin gen yon sòt dajans pou kont ou, ou vin gen pwòp ajans pa w an liy, ou ka rezève ou menm, yo ap fè rabè pou ou. E lè ou menm ou refere yon kliyan, w ap gen komisyon tou, selon sa yo fè nou konprann. Ebyen, platfòm sa yo, patenarya Code One gen avèk yo a, se yon patenarya 50-50. Sa vle di, chak lajan yo menm yo fè, yo ap bay Code One 50% ladan. E nou menm ki reprezante ansanm manm Code One yo, ki se full Code One nan, li ap pataje lajan sa yo ansanm avèk nou. Kòman yo fè pataj la? Ebyen, yo ba nou menm kòm full, nou menm kòm manm, depi nou merite l, depi nou te travay pou nou elijib pou li, yo ba nou 40% nan Code One Rewards, tout moun eritye ladan li menm. Paske depi w antre nan Code One, ou gen Code One Rewards, yo ba ou gratis nan package la, ou gen l kanmenm, menm ke se package blan ou pran. E yo ba nou 40% nan residual income. E rès 20% rete nan konpayi a. Se sa k fè, nou toujou di w, donk, tan ou wè Code One li menm l ap gen plis patenarya, se konsa li pi bon pou nou paske y ap jwenn plis lajan pou yo mete la, pou yo vin pataje ansanm avèk nou nan residual income avèk nan Code One Rewards. E sa k fè li enpòtan tou nou menm pou nou travay binè nou, yon fason pou nou ka vin gen grad pou chak mwa lè yo ap peye Code One rekonpans, lè yo ap peye nou residual income, pou nou ka jwenn anpil lajan. E nou te wè pou mwa de me a, nou te gen done pou senior prezidan 2 etwal. Yon senior prezidan 2 etwal t ap touche 21 500 ewo. Donk, se sipè enteresan residual income. Donk, nou p ap fin prezante w tout grad yo, n ap prezante w kèk ladan yo, sa ki pi piti yo. Pou menm pou ka elijib pou genyen nan 40% yo ap pataje nan residual income nan, se pèyman yo fè chak mwa, fòk ou gen grad. E grad yo, kòman ou menm w ap rive genyen yo? W ap gen grad yo, se lè ou menm ou travay binè ou, ou gen pwen an ekilib, sa vle di pwen agoch e adwat. E lè w rive fè sa, gen yon baz de done ki rele niveau de réseau, ki se dènye, lè w klike sou bonus oubyen prim, si l an fransè, dènye sa w wè a, se li menm ki niveau de réseau a, lè w klike sou li, l ap di w men ki grad ou genyen pa rapò avèk X kantite pwen. Ebyen, se sanse se li menm ki la. Pou ou menm pou ka gen grad team leader une étoile, fòk ou menm ou sikle pou 500 pwen. Sa vle di, kantite pwen ou gentan sikle pou li deja, se yo menm ki la. Se pa pwen ou genyen ki ap dòmi yo. Se pwen ou gentan retire lajan pou yo a. Se kapasite ou genyen pou pa kite pwen yo rete la ap fè konfiti, men de preferans pou gen pwen ni agoch ni adwat e pou retire lajan mete nan pòch ou pou fè sa ou vle ansanm avè l. Yon team leader une étoile, se yon moun nan Code One ki sikle pou 500 pwen e ki ganye 50 ewo nan binè li. Yon team leader 2 etwal, li sikle pou 1000 pwen e ganye 100 ewo nan Code One. Yon team leader 3 etwal sikle pou 2500 pwen e ganye 250 ewo nan Code One. Yon kowòdinatè une étoile li menm, li sikle pou 5000 pwen e ganye 500 ewo nan Code One. Yon kowòdinatè 2 etwal sikle pou 10 000 pwen e li ganye 1000 ewo. Yon kowòdinatè 3 etwal sikle pou 25 000 pwen e li ganye 2500 ewo nan Code One. E yon manadjè une étoile nan Code One, se yon afilye ki sikle pou 50 000 pwen e ki ganye 5000 ewo. Yon manadjè 2 etwal li menm, li sikle pou 100 000 pwen e ganye 10 000 ewo nan Code One. Yon manadjè 3 etwal sikle pou 250 000 pwen e ganye 25 000 ewo, san konte binè li. E nou te sot wè Michael, li menm ki manadjè 3 etwal, li sikle e pou kantite pwen sa minimòm sèt, men nan matching bonus li, li gen anviwon 12 000 ki vin fè li gen anviwon 40 000 nan total matching bonus avèk binè. E yon direktè une étoile, se yon afilye nan Code One ki sikle pou 500 000 pwen e ki ganye nan binè li sèlman 50 000 ewo, san konte matching bonus li. E nou konnen pou ane 2020 an, nenpòt afilye nan dat avan premye out ki rive direktè une étoile, li tou kalifye pou benefisye yon kwazyè gratis. E yon grad nou renmen anpil ankò, ki se prezidan 2 etwal, ki se yon afilye nan Code One ki sikle pou 10 milyon pwen e ki ganye nan binè li sèlman 1 milyon ewo. E yon anbasadè une étoile, mesye nou te prezante w devan yo, se afilye nan Code One ki sikle pou 200 milyon pwen e ki ganye 20 milyon ewo nan Code One, san konte matching bonus yo ki ka egal a nenpòt 10 milyon. E nou ap prezante w egzanp kantite lajan pa rapò avèk grad dè afilye te ganye pou mwa me avèk mwa jiyè. Nou genyen pou mwa me a, yon manadjè une étoile te ganye nan Code One 9,32 ewo, e pou jiyè a, li vin ganye 10,28. E yon manadjè 3 etwal li menm, li te ganye 69,99, e pou jiyè a, li ganye 77,16. E yon direktè une étoile te ganye 458, e pou jiyè a, li ganye 505. E yon direktè 3 etwal te ganye 1846 pou mwa me, e pou mwa jiyè a, li te vin ganye 2036. E yon senior prezidan 2 etwal te ganye pou mwa me a 21 500 ewo. Ou imajine w, moun nan pa gen okenn lòt efò li te fè pou sa, tou senpleman pou yon efò l te fè dan le pase pou l te mete pwen agoch li e adwat, pou l te retire lajan met nan pòch li pou fè sa l vle, li vin gen dwa a yon lòt prim de pèfòmans, yon lòt prim de lidèchip yo peye l chak mwa, ki se residual income, ki se prim yo bay moun ki bati ekip, moun ki ede konpayi a konstwi foul li, moun ki ede konpayi a gen fòs de vant yo bezwen an, yo rekipere, yo reminere yo yon lòt fason chak mwa. E non sèlman sa, direktè une étoile pou ane 2020 an, minimòm yon direktè une étoile, yo ap ba ou kwazyè sa ou wè a, ou prale a Dubai san w pa peye yon santim pou sa si kowona kite yo fè l, byen antandi. Donk, nou genyen lòt bonis ankò, nou konnen lòt fason konpayi a peye nou ankò, ki rele Streamline Bonus, men nou p ap wè l ansanm avèk ou, de preferans, nou ap envite w pou ale sou diferan chanèl nou yo. Nou genyen Schneider ki gen chanèl ki fè videyo. Nou genyen Michel ki gen chanèl ki fè videyo. E nou menm tou nou genyen diferan lòt chanèl ki fè videyo sou, talè ban m yon ti tan, m ap pral konekte sou, pou m al montre nou non chanèl yo. Ok? Pou nou menm, pou nou ka al fè rechèch apwofondi, pou nou al gade videyo yo, yon fason pou nou ka byen konnen tout sa ki gen a wè avèk Streamline Bonus la. Donk, m ap stop share sa pou m ka al pataje yon lòt. Ok? Donk, pou nou menm, pou nou ka al fè rechèch apwofondi, rechèch pèsonèl pa nou, pou nou ka byen konprann e pa pou vin pran pòz zuzu nou, non. Lè nou menm nou ap gade videyo, nou sipoze gen yon dokiman, nou sipoze genyen de quoi à écrire. Si se nan kaye ou vle ekri pou ka gen l an dur, ekri eleman esansyèl yo nan kaye. Si se nan yon tablèt ou vle ekri l oubyen nan telefòn ou genyen, ou gen Word sou li, ekri sou li. Lesansyèl, pa nenpòt ki mwayen an, chèche fòme tèt nou. Se pa oblije sou chanèl nou pral montre w la yo sèlman. Ou ka ale sou chanèl moun entènasyonal yo tou. Depi se moun ki ap pale de Code One nan yon lang ou konnen e ou wè moun nan sa l ap di yo se bon bagay, se moun ki konn sa l ap di a, ou sipoze al gade videyo moun sa pou ou menm pou w ka konprann mye. Nou gen, pa egzanp, Schneider Vitesse HT, ki gen videyo sou Code One tou. Nou ka vizite chanèl li a pou nou ka ale fòme tèt nou. Answit, nou genyen chanèl sa tou, ki se chanèl Michael la. Nou ka vizite l tou, si nou menm moun ki poko konnen l yo, byen antandi. Mwen, entènèt la yon ti jan lan, fè yon ti tan pou nou ka wè non l. Ok? Donk, nou kapab vizite l tou pou nou ka al gade videyo yo. E pa bliye playlist mwen te ba nou an tou. M konseye nou itilize li. E nou ka ale sou chanèl sa, ki se chanèl mwen kreye a. Nou ap jwenn videyo, prèske tout videyo nèt n ap jwenn li sou li. Donk, n ap jwenn Streamline bonus lan, n ap jwenn residual income, n ap jwenn fear of loss, kisa package la ye, e prèske tout nèt sof binaire lan ki pa sou li, avèk prezantasyon jeneral la. Donk, n ap tounen nan slide la. E nou konnen, piske nou t ap pale de residual income avèk Code One Rewards, Code One te peye nou pou mwa de me residual income ki te trè enteresan. E pou mwa de jen an, li te koresponn ansanm avèk, li te koyenside ansanm avèk Code One Rewards la ki te tonbe nan menm jou avè l. Donk, 15 jen an te gen ni residual income, ni Code One Rewards. E pou mwa de jiyè ki sot pase a, yo sot peye nou residual income, tout sa ki an ble yo se residual income, e jòn nan Code One Rewards. 15 out ki ap vini la, yo pral peye nou residual income, e an septanm, nou ap genyen residual income e n ap gen an menm tan tou Code One Rewards. 15 oktòb, Code One ap genyen pou l peye residual income, e novanm l ap peye residual income. E si ou menm ou deside travay byen an desanm, desanm ou ka bèl, 15 desanm, yo ap peye w ni Code One Rewards, ni residual income. Donk, nou sanse ap fè yon kout rezime pou ou, pou ou menm ki pa t byen sezi tout sa nou te sot di yo. Se kisa Code One ye? Code One, menm jan nou te sot di w la, se yon konpayi ki egziste depi an 2007, ki te sèlman nan vant package edikasyon finansyè e devlopman pèsonèl. Janvye 2019, yo vin rantre nan marketing d'affiliation, kote yo pèmèt de sitwayen, sitwayèn òdinè tankou m, tankou w, vin ede yo, yo menm tou pou yo vann, vin ede yo vann pa referans. E lè nou menm ou rive fè sa, yo peye w diferan fason nou te sot montre w yo. E nou te wè tou, dirijan Code One yo, se de moun nou ka di ki plizoumwen respekte nan peyi yo, ou te wè CEO a fè pati konsèy gouvèneman nan peyi l, e fondatè a li menm, li se yon moun non sèlman li gen eksperyans an marketing de réseau, e an menm tan tou, li se yon antreprenè swedwa ki fè anpil siksè e yo toujou prezan nan tout aktivite Code One te konn ap fè an prezansyèl yo lè pa t gen kowona, e tout aktivite yo ap fè vityèl la, yo toujou la e se yon konpayi ki legal, ki anrejistre nòmalman, e nou te wè nan yon videyo kote ke yo sou sit Inyon Ewopeyèn, ki regwoupe yon pakèt peyi ann Ewòp, e nou sot montre w diferan pwodui konpayi a genyen, ki nan majorite ka yo, se pwodui entanjib, bagay ke w pa ka touche, e se youn nan rezon ki fè moun yo pa ka fin konprann lè Code One ap di pwodui yo gen. Wi, yo komèsyalize pwodui pou lòt konpayi. Yo itilize modèl ekonomik nou te sot prezante w la, ki tankou sa Airbnb itilize a, tankou sa BlaBlaCar itilize a, tankou sa Amazon itilize a, etsetera. E sa ki fè tou yo ka ba nou yon plan de konpansasyon ki pèmèt nou ganye tout lajan sa a, se paske pwodui yo genyen yo, yo pa bezwen lwaye, yo pa bezwen kote pou yo loje yo, yo pa gen shipping yo pral voye ba nou lakay nou, se de bagay ki loje sou entènèt, se mobil avèk dijital. Sof nan trik ki gen rapò avèk stil de vi a, ki genyen kesyon makiyaj avèk bijou, ki se bagay tanjib. E ki travay ou menm ou gen pou fè nan Code One, menm jan nou te sot di w la, travay ou gen pou fè nan Code One nan, se envite lòt moun pou yo vin jwi menm opòtinite dafè sa, e le jou menm moun sa rantre nan team ou, travay ou kòmanse, paske li menm tou, ou gen pou obligasyon kòm upline pou enfòme l, pou fòme l, pou ansenye l kòman li menm pou l rive parene lòt moun, e se sa k ap vin fè ou menm ou fè sa ki rele diplikasyon, ki se eleman esansyèl ki ap mennen ou menm vè wout siksè nan nenpòt ki maketin relasyonèl ou ye oubyen nan Code One, piske se de Code One nou ap pale. E nou konnen diferan fason nou ganye lajan nan Code One, se premyèman ou ka ganye lajan kach nan bonis binè lan, lè w kòmanse fè travay Code One mande w fè a, e ou ka ganye lajan kach tou nan matching bonus, ki se dezyèm bonis ki pi enpòtan nan Code One, ou ka ganye lajan kach nan fear of loss, e ou ka ganye lajan kach nan katriyèm fason yo vin ajoute ki poko efektiv la, ki se komisyon dirèk pou lè moun konsome pwodui ki gen rapò avèk vwayaj nan Live Trends lan. E ou ganye an pasif, chak mwa, yo peye w residual income lè ou menm ou fè travay la, ou vin gen grad, ou gen residual income ki sipè enteresan, lè ou gen yon grad ki plizoumwen elve, e answit yo peye nou Code One Rewards chak 3 mwa ki pou lenstan pa twop enteresan. Men nou toujou ankouraje afilye yo, chak semèn, sa p ap koute w anyen, pou, dayè toutan w ap sife sou Facebook, Instagram, tout kote. Ebyen, si w sèlman klike sou yon bouton pou reklame Code One Rewards yo, se pa sòsyè ditou, ou ka fè sa. Toujou rekipere yo pou nou, silvouplè. E lè ou menm ou rive fè travay Code One mande w fè a, ki se ede l konstwi foul li a, ebyen konnen yo ap peye w sipè byen e yo trè trè jenere nan fason yo ap peye afilye yo. Yo pèmèt nan yon siklaj ou ka ganye ant 18 jiska 900 ewo. E etap par etap, depi w fè tout sa w sipoze fè yo avèk konsistans, pèseverans e w kwè nan sa w ap fè a, ou gen estime de soi, ebyen ou ka rive atenn libète finansyè w. Se non sèlman ou gen lajan e w ap gen ase tan tou paske w p ap oblije pral travay ansanm avèk yon patwon, ou p ap oblije pral nan leve bonè ankò. Menm jan nou te sot wè nan anviwon 1 an, gen moun ki rive ganye prèske 800 000 ewo, sa vle di prèske 1 milyon ewo nan anviwon 1 an. Donk se ekstraòdinè. Yon konpayi nan anviwon 18 mwa ki rive kreye dè milyonè. E egzanp lan klè devan nou, nou wè dè anbasadè yn etwal, sa vle di moun ki ganye anviwon 30 milyon ewo nan Code One deja. Nou wè dè sanzabri ki rive direktè de etwal ki ganye plis ke 150 000 ewo nan Code One. Nou wè timoun ki gen mwens ke 20 tan ki rive direktè de etwal e nou wè anpil pèsonaj fi oubyen gason aje, afriken menm jan avèk nou, nwa menm jan avèk nou, ki senyò prezidan, sa vle di se moun ki rive ganye dè milyon nan Code One deja. E ti enfòmasyon sa yo nou jije yo enpòtan pou konnen. Nan maketin relasyonèl, gen anpil, gen plizyè etap. Li pa konsiste tou senpleman a mete moun sou link ou. E si ou menm, se mete moun sou link sèlman ou menm ou te aprann, e sa sèlman ou sipoze fè, ebyen non, ou sanse nan erè. Menm jan nou te sot di w la, la formation précède le succès nan domèn sa. Nou konnen mete moun sou link lan li menm, li mande avan pou gon sètèn konesans, pou enfòmasyon de baz yo ou konnen yo menm jan nou toujou di w la. E faz ki pèmèt ou menm ou jwenn moun nan, w al pale avèk moun nan, yo rele l pwospeksyon e ou konnen aprè w fin gon premye kontak ansanm avèk moun nan, ou gen antretyen pou w fè ansanm avèk li, pou n fè ti pale, etsetera. E lè w fin fè ti pale a, se pa konsa w annik antre. Li ra pou w sèlman pale avèk yon moun on sèl jou, pou l tou peye package, pou l fè tout bagay. W ap gen pou kenbe kontak ansanm avèk li pou w ka fè swivi. E nou konseye w tou, si ou menm se sou Facebook oubyen pou yon moun ki nan antouraj ou, e pou yon moun ou gentan fin si de li sitou, pa prese al mete moun sa yo sou gwoup WhatsApp, nou konnen jeneralman, se pa tout moun ki respekte tèt yo. Donk, li ap mye si ou menm ou gen yon broadcast, pou ou menm lè w ap kominike ansanm avèk moun yo, si se an ekip ou vle fè l, ou pa vle ekri grenn mesaj separeman, lè w ap pataje enfòmasyon ansanm avèk yo, broadcast la li menm lè w kreye l, li pèmèt ou voye yon grenn mesaj ki ka al jwenn yon santèn moun, men chak moun resevwa mesaj la endividyèlman, e lè yo vin ekri w tou, se an prive yo ap ekri w. Sa vle di, kantite moun ki nan broadcast ou a, li kapab 10, li kapab 100, men pa gen yon grenn nan moun sa yo ki an relasyon youn ak lòt. Yo tout an relasyon ansanm avèk ou menm sèlman, kontrèman avèk gwoup WhatsApp la li menm, tout moun ou mete sou li yo, yo tout an relasyon avèk tout moun e yo an relasyon avèk ou tou. Donk, li konseye ou menm pou priyorize broadcast la pou evite moun pral inbox moun ou mete sou gwoup, etsetera, etsetera. E pa bliye tou, lòt etap ki genyen, donk, e pa etap sa yo sèlman ki genyen, men nou prezante w sa ki pi enpòtan yo. Se, lè ou menm ou fin gen kantite moun sou link ou, nou konnen Code One li menm, li mande pou gen yon ventèn, pou ou menm pou w ka kalifye tèt ou pou matching bonus yo, men depi premye grenn moun ou kòmanse gen sou link ou yo, travay ou kòmanse la, fòk ou fòme yo, enfòme yo, ansenye yo, yo menm pou yo ka rive fè menm travay ansanm avèk ou. E diplikasyon an li menm, li se eleman esansyèl la. Si ou te mèt gen 50 moun sou link dirèk ou, 50 moun sa yo menm, si yo pa rive travay, yo pa rive fè sa ou sipoze fè a, menm bagay ansanm avèk ou, konbyen fwa ou pral sikle? Gade, fè kontwòl la byen pou wè. Ou genyen 50 moun, jeneralman nou konnen se package 90, ki bay 90 pwen an moun yo pran. Ou gen 50 miltipliye pa 90, li egal a sèlman 4500 pwen. Ebyen, ou p ap sikle anpil fwa. Ou p ap fè anpil lajan. 4500 pwen sa, e pa anpil kòb w ap fè ansanm avèk li. Ebyen, si moun sa yo menm yo rete la, yo pa vrèman konnen nan kisa yo rantre a, kisa yo sipoze fè, dayè menm link yo pa konn ki kote y ap jwenn li, yo pa konn kijan pou yo mete yon moun sou link pa yo. Donk, travay ou a, e kòmsi w sanse ap travay an ven. E kòmsi toultan tou, w ap bezwen pou al tounen nan pwospeksyon pou w ka sikle. Depi ou menm ou pa mete yon moun sou link ou, ou p ap rive sikle paske moun ou mete yo, yo pa konnen kisa yo sipoze fè e yo p ap ka travay. Nou pa di w a 100 pou 100 depi w fè fòmasyon tout moun pral travay non. Mesye sa yo ou wè ki anbasadè a, yo genyen moun sou link dirèk yo ki pa travay. Paske se pa tout moun ki ap fè siksè. Fòk nou klè sou sa. Gen moun ou te mèt fè tout sa w fè ansanm avèk yo, yo p ap janm rive travay, paske yo ne pou yo mouri pòv. Sepandan, si ou menm ou fokis sou fòmasyon, l ap difisil pou ta gen yon ventèn moun ki sou link dirèk ou pou pa gen omwen 10 ladan yo k ap travay. E avèk 10 la sèlman, si 10 moun sa yo fè menm bagay la, yo priyorize fòmasyon, lòt moun yo ap vin travay, ensi de swit, w ap vin gen yon ekip kote k ap gen mwens fristrasyon tou, paske tout moun ap fè lajan. E mwen menm se youn nan bagay mwen pa tolere, kote ki gen fristrasyon. E donk, sa ki amne nou a di ou, ou menm ki se upline, ou sipoze jwe wòl ou. Ti konsèp de baz yo, fòk ou menm, premyèman, ou ka fòme tèt ou yon fason pou ka rive non sèlman enfòme moun ou gen ki ap rantre sou link yo, fòme fiyèl ou yo, e pa bliye ajoute yo sou gwoup kote pou yo ka tande kot lòt moun ap travay, paske lè w tande anpil moun ki ap pataje ide yo, menm jan bagay la di, au choc des idées jaillit la lumière, y ap rive konprann sa ki pi bon an. Yo menm tou, y ap rive desène e y ap wè ki kote pou yo pozisyone yo. Pa egzanp, si moun nan sou yon gwoup, l ap wè tout moun ap pale de binè, de kisa pou yo fè pou yo gen lajan. Moun sa ap difisil pou l al kwè ke se nan Code One Rewards pou l ganye lajan. Menm jan nou sot prezante w tout moun ki ap fè kòb la yo, se nan binè avèk nan matching bonus yo ganye l. Fòk yon moun ou ta gen yon dyab nan tèt ou pou ta al panse se Code One Rewards ki ap pèmèt ou ganye lajan, pou ta al panse tou se gwo package pou gen pou al ganye lajan. E youn nan bagay ou ka fè tou, pou ka gon pwoksimite ansanm avèk fiyèl ou, ou ka gen pwòp ti gwoup pa w pou lè w gon enfòmasyon w ap pataje, ou ka pataje l ansanm avèk yo, e lè ou menm tou, si ou menm ou gen posiblite nan lajan ou kòmanse ganye nan Code One nan, ou ka gen yon laptop, ou achte yon laptop si w pa genyen l deja, paske pou w fè Zoom call la, li enpòtan pou w gen yon laptop, li pa fin twop enteresan sou telefòn. E ou menm downline tou, lè w rantre nan yon team, ou gon konpòtman, yon atitid ou sipoze genyen tou. Fòk ou konnen, ou sipoze fè rechèch pèsonèl ou, menm ke upline ou la, l ap gide w, l ap ba w enfòmasyon, sèt, men fòk ou fè rechèch pèsonèl ou tou. E lè w gen yon kesyon tou, fòk ou ka poze upline ou tou, li pa ènmi w. Ou konprann? Se responsablite l, se li menm ki t al chèche w. Donk, si w gen yon kesyon, se toutafè nòmal pou poze l ti kesyon. Men nou pa mande w pou tounen yon pongongon tou. Lè l fin reponn kesyon an tou, fòk ou ka note yo pou toultan pou w pa ap rele l, ekri l pou w ap poze l menm kesyon an. Donk, si tout moun yo menm, yo jwe wòl yo, yo konnen fòk downline yo, yo menm, lè yo mete yo sou link yo, fò yo menm pou yo ka mennen yo nan Zoom call, fòk yo menm yo ka fè Zoom call pou yo. E answit tou, fòk yo ankouraje yo pou yo gade videyo, menm jan nou konnen, gen moun ki di jamè yo p ap gade videyo, o wi, se view yo pral bay moun, etsetera, etsetera. Donk, mwen panse se yon moun ki panse mal, e nenpòt moun ki panse konsa, li ap difisil pou ka rive avanse. E lè yo di w al gade videyo, pa gen moun ki mande w pou al abòne, yo sèlman mande w pou al gade videyo pou w ka fòme tèt ou, pou w ka konn kisa w sipoze fè, ki kote w dwe met pye w, si w vle fè lajan nan Code One. E fòk ou ase enb tou, si ou menm ou apèn konnen, ou apèn rantre nan maketin relasyonèl, ou poko gen eksperyans, fòk ou ase saj lè w wè yon moun ki sanse ap pataje swa eksperyans pa l, oubyen sa li menm li te aprann nan yon dokiman kèlkonk, fòk ou ase enb pou menm pou ka konnen pou di, a, sa m pa t konnen l, m pral aplike l. Menm jan nou wè Werner ansanm avèk Johann Staël von Holstein, yo ase enb pou yo wè gen de jeni avan yo ki te jwenn de zide ki inovant, yo pa al chèche envante anyen. Yo uberize Code One, yo kopye Uber, yo fè menm bagay yo fè a. Yo gen vwati. Èske w wè? Yo fè menm bagay la tou, yo fè menm sa yo Airbnb fè a, yo al nan domèn vwayaj san yo menm yo pa gen otèl. Èske nou konprann? Donk, ou menm tou, lè w nan yon team ou nan yon rezo, fòk ou kòmanse pa ouvri zye w gran. Èske w konprann byen? E pa bliye, kle maketin relasyonèl la, li pa lòt bagay, se diplikasyon. Si ou menm ekip ou a pa diplike, ou mèt wè w te gentan fè 10 000 ewo deja. Ekip ou a, li menm, yo pa konn kisa yo sipoze fè, ou p ap rive lwen. W ap fè ti kòb, men w p ap janm rive ka fè kantite lajan ou wè moun nou te montre w devan yo ap fè 500 000, 700 000, moun ki fè milyon, moun ki fè konbyen milyon yo, li konplètman enposib. Donk, nou te relve pou ou diferant videyo sa yo, ke w ap jwenn sou chanèl nou te sot montre w yo, ok? Donk, ou menm ki sanse, ki poko fin metrize Code One a 100%, li obligatwa si w vle avanse reyèlman, pou gade videyo sa yo. W ap jwenn sou diferan chanèl nou te sot montre w yo, premyèman, w ap jwenn prezantasyon jeneral Code One, w ap jwenn kisa package la ye, èske nou wè nan ki lòd yo ye? W ap gade prezantasyon jeneral Code One nan. Answit, fòk ou konn kisa package la ye, paske se youn nan kesyon moun ou pral pale yo, y ap poze w sa anpil, y ap mande w se kisa k package la? Èske se yon bagay y ap vin livre m lakay mwen pa DHL, pa FedEx, kisa k ladan l? Fòk ou ka reponn kesyon sa san pèdi yon segond. Fò pa nan momote pou di, m kwè, non, ou dwe reponn li fèm, kòmsi se yon moun ki kwè nan tèt li, ki konn sa l ap di a. Answit, w ap jwenn bonis binè lan, ki se bonis ki pi enpòtan nan Code One, w ap jwenn videyo. Epi pa bliye tou, fòk ou gen kote pou note eleman esansyèl yo. Si se sou tablèt ou ka ekri oubyen sou laptop ou ekri, osinon ekri sou kaye. Pa vin pran pòz zuzu w, se pandan w pa menm metrize bagay yo. Ekri yo pou ou menm pou w ka sonje yo. Answit, w ap jwenn matching bonus, w ap jwenn fear of loss, w ap jwenn potansyèl bonus lan, kisa l ye, paske se youn nan kesyon yo renmen poze tou. W ap jwenn videyo sou residual income, sou streamline bonus, sou Code One Rewards, e w ap jwenn yon videyo m te fè tou sou diplikasyon. Ok? Donk, pou moun ki pa t gentan gade chanèl yo, men sa se diferan chanèl yo, ou ka ale sou chanèl sa, osinon ou ka sèlman ale sou YouTube, depi w sèlman ekri, jan w wè sa ekri an wouj la, ou ekri Minoye US, w ap jwenn chanèl la gentan monte, depi w sèlman mete mo kle sa, w ap jwenn li. Ou ale tou sou YouTube, ou ekri Gaisha Code One, depi w sèlman ekri sa, w ap jwenn diferan videyo yo ap parèt e w ap klike sou li, w ap jwenn tout videyo ou bezwen yo. Donk, an konklizyon, nou, menm jan nou soti, nou sot wè la, nou sanse fè aprèmidi a, yon Zoom call ki un peu diferan, ki gen de zigzag ladan l. E an rezime, nou ka di, nou sot wè, marketing relasyonèl la li menm, nan sa nou ye nan Code One nan, nou nan, notamman nan yon marketing d'affiliation, ki pèmèt nou menm, nou ede konpayi a, nou refere lòt moun pou yo achte oubyen konsome diferan pwodui e sèvis yo genyen yo. E lè nou rive fè sa, nou konnen nan maketin relasyonèl, sa ki pi enpòtan, se yon metye li ye, se yon sektè li menm ki baze sou kisa ou menm ou fè, se meritokrasi, se sou baz merit. E se yon sistèm li menm ki ekitab. Yo pa bezwen konnen ki ras ou ye, ki koulè, ki laj ou. Depi ou menm ou fè sa yo mande w fè a, ou fè l byen, w ap jwenn sa ou sipoze jwenn kòm rekonpans, kòm benefis la. E menm jan nou wè l nan residual income nan, menm jan nou wè l nan binè avèk nan tout lòt bagay yo, yo pa bezwen konn ki moun ou ye paske w te ayisyen oubyen w te yon lòt nasyon, w te blan. Depi w fè sa w sipoze fè a, w ap jwenn menm rezilta, w ap jwenn menm siksè ansanm avèk tout moun. E se yon metye ki la depi lontan, depi lemond dè mond, sa egziste lontan, maketin relasyonèl, bouch a lorèy. Men de nos jours, ansanm avèk entènèt, li vin gen yon dòz nimerik ladan l. Prèske tout bagay yo, yo menm, yo fèt sou entènèt. E se yon domèn, yon endistri ki pèmèt moun ganye anpil lajan, san w pa oblije bay tout dlo nan kò w, san w pa oblije travay tankou bèt, ou ka sèlman rete lakay ou, w ap fè lajan. Ou sou entènèt avèk telefòn ki nan men w, ou te konn ap bay blag la, ou vin fè lajan ladan l. Èske n konprann byen? Donk, yon moun ki ta renmen mye konprann kisa ki maketin relasyonèl la, si ou menm ou enterese, ou gen yon espri ouvè, ou ka fè yon ti rechèch pèso pou w ka byen konprann. Al sou Google, poze l ti kesyon sa, y ap reponn ou e w ap konprann byen. Se yon endistri ki kreye anpil, anpil milyonè, anpil moun rive ganye vi yo byen chik nan domèn sa, e nou menm tou, depi Code One pa chanje, menm jan m renmen di l la, toutes choses étant égales par ailleurs, si tout paramèt yo rete jan yo ye a, on moun ki nan Code One ki serye, ki motive, ki rete pèsistan e pèseveran, l ap rive ganye anpil lajan, li ka rive atenn sa nou rele libète finansyè li an gras a Code One. Donk, nou raple w ankò, ankò yon fwa, nou te sot raple w kisa Code One ye e kisa ou menm ou dwe fè si w vle fè siksè nan Code One, si w dezire fè lajan, ou vle rive lwen nan Code One, men kisa ou sipoze fè. E si ou menm ou nan Code One, ou sipoze konnen, si w pa t konnen poukisa w la, ou sipoze konnen kounye a, men poukisa w la e kisa ou menm ou dwe fè pou ka rive atenn objektif sa, paske pa gen moun ki pral fè l pou ou. Èske nou konprann byen? Se ou menm ki pou travay pou fè sa yo mande w fè a. Upline ou an ki te envite w la, li gentan prezante w yon opòtinite dafè ki ekstraòdinè e ki ka pèmèt ou menm ou ganye anpil lajan. Donk, kisa nou ka di ankò? Nou, kòm nou konnen l deja, jodi a 4, nan 3 jou ankò, m sanse pral genyen 7 mwa depi m nan Code One, paske mwen nan Code One depi 7 janvye 2020, mwen te entegre Code One. Mwen gen aktyèlman 6 mwa avèk 27 jou depi mwen nan konpayi a. Mwen kote ke mwen konsakre depi lò tout tan m, tout enèji m, depi lè a mwen disponib prèske 24 sou 24, on moun te mèt ekri m maten, midi, swa, mwen toujou disponib pou m reponn ansanm avèk kesyon yo, keseswa se lè yo rele m sou WhatsApp oubyen ekri m yon mesaj, mwen toujou la. Keseswa pou fiyèl dirèk mwen yo, moun ki enskri sou link pa m yo, paske menm jan nou konnen l lan, se pa tout moun yo pa enskri sou link dirèk mwen, so, mwen gen fiyèl pa m tou, ki anviwon 25 konsa. Donk, kisa objektif la te ye? Se rive kreye yon vrè ekip, yon vrè team ki kwè nan travay an ekip e ki kwè tou an travay sitou de fason pwofesyonèl. E rezon prensipal ki fè nou te vize, nou te vle konsa pou l te ye, se paske premyèman nou te nan yon, nou toujou ladan l, byen antandi, yon maketin relasyonèl li menm ki sanse t ap fonksyone byen, men w konnen jeneralman toujou gen deriv prèske tout kote, e gen de moun pou yo menm pou yo ka fè sansasyon, pou yo ka plis fè moun rantre nan team yo, yo toujou ap fokis sou de bagay ki pou ka enterese moun. E moun yo, se sa yo renmen tou, byen antandi, fòk nou di sa, se sa yo renmen, ki rele karat baz, se ladan l m ka di se karat baz ki fè mwen menm mwen rantre nan marketing de réseau premye fwa. Mwen te toujou enterese pa marketing de manyè jeneral depi a linivèsite, men marketing de réseau, mwen konn fè rechèch sou li, m konn kisa l ye, men jan m te wè l la, se kesyon bagay ki gen pwodui, tankou du genre Amway avèk lòt sa m te konnen yo, ah, m di bagay sa yo, yo pa stil mwen. Pa egzanp, mwen menm, mwen gen yon store an liy ki rele Gaïcha Store, m pa gen pwoblèm pou m machann, men si m vle machann, m ap achte pwòp pwodui pa m, mwen vann jan m vle, lè m vle. Lè m pa deside vann tou, m just pa vann. Men kounye a, lè ou rantre nan yon marketing relasyonèl ki gen pwodui ou pral mache vann konsa yo, e non sèlman sa, sa ki te pwoblèm ansanm avèk yo ankò, pwodui yo, lè yo rive sou mache ayisyen an, yo vin two chè. E nou konnen pouvwa dacha li trè ba an Ayiti, dikou m di, ah, bagay sa yo se bagay pase mizè, m pa t renmen yo. E lè m vin tonbe sou 40 baz, mwen wè nan 40 baz, yo gen pwodui fizik, sèt, ki se lò, e yo gen telefòn tou, etsetera. Men se pa ou menm ki pral mache fè po blanch, al nan ofri moun kwakseswa. Se kòmsi, m ka di se yon bagay de liks, ou sèlman genyen link ou, w ap vann yon konsèp, epi yon moun ki enterese, li just antre, moun nan pa enterese tou, just bliye l. Epi lè mwen vin tonbe sou 40 baz, m sezi opòtinite a, mwen rantre ladan l. E menm jan m te di l la pou m tounen kote n soti a, ou konnen moun yo renmen fè sansasyon, dikou gen de moun ki te mal pwomote konpayi a, e konpayi a tou fè anpil erè tou, yo fè erè kreten. M pa konn poukisa yo pa antre nan afilyasyon ak Code One, Code One ap byen ede yo nan bagay sa. Donk, yo gen pwodui aktyèlman, jodi a m resevwa yon sipè telefòn hors pair ki ka pèmèt ou menm ou fè yon bann bagay. Bon, bagay serye, nan telefòn nan twòp pou mwen, yon telefòn ki chaje pa wireless, ou pa bezwen touche l, l ap chaje. Èske w konprann? M pa menm bezwen eksplike w. Yon blockchain telefòn yo ban mwen, yon telefòn ki fèt avèk dènyè teknoloji. Men, konpayi sa a fè anpil erè. Dikou, nou te di nan Code One, nou sipoze fè efò pou mwen menm avèk Michael, notaman, paske li menm tou li te nan 40 baz, li te la avan m, byen antandi. Li te gentan fè anpil lajan, mwen menm non, paske m pa t gen anpil tan, m te apèn gen yon ekip mwen t ap konstwi nan 40 baz. Donk, nou te di pou evite kesyon deriv ki nan 40 baz, nou konnen se prèske menm moun yo dayè ki ansanm avèk nou, nou ap fè efò pou nou konstwi yon team ki sanse solidè e ki ap gen yon ide, ki ap pataje prèske menm vizyon, e kote pa gen kesyon se moun ki anlè, pa gen kesyon se moun ki upline, se kesyon tout moun an konpòte yo an lidè, pou tout moun ka fòme tèt yo menm jan, pou tout moun ka prezante konpayi a, san se pa oblije moun ki te la avan, etsetera. E nan sans sa, nou te kòmanse fè Zoom call depi an fevriye, m kwè, mwen menm avèk Schneider, nou potko gen Zoom call ki elaji yo, non. Depi mwen menm avèk Schneider, depi an fevriye, nou te kòmanse fè Zoom call, epi Michael li menm li te kòmanse fè videyo, etsetera. Yon fason pou nou te ka asire nou, moun ki ap rantre nan team nou yo, yo ap gen menm fòmasyon ansanm avèk nou, epi pou yo ka fè ekip la mache, paske se sa l sipoze ye. Lè w rantre nan bagay sa yo, non sèlman moun ou gen sou link ou yo, se pa ou menm sèlman ki pou konnen. Fòk moun sa yo menm yo konn kisa yo sipoze fè, paske yo menm tou, yo pral rive gen moun sou link pa yo. Ou konprann? Donk, bagay yo se pratik yo ye, e gen de moun ki te la avan nou, e gen anpil ouvraj ki ekri sou yo tou. Mwen menm, bon, m pa renmen li non, men depi se yon bagay ki enterese m, m pa gen okenn pwoblèm pou m li yon ouvraj oubyen de yon sèl jou, depi se yon bagay ki enterese m. Ok? Donk, piske nou konnen nan domèn nou ye a, ki se marketing relasyonèl notamman, gen anpil moun ki yo menm ki se ekspè nan domèn nan, yo gen de teknik, de pratik, de règ yo konseye nou nou menm pou nou itilize si nou vle avanse pou nou pa fè echèk. Donk, nou menm tou, nou eseye gade nan ki mwayen nou menm nou te ka aplike yo tou, konprann? Donk, pa egzanp, kòman ou menm pou konstwi yon rezo pou li ka solid, yon rezo ki vyab, ki p ap just rete konsa pou fè kèlke siklaj, aprè sa pou ekip ou kanpe pou l pa ka fonksyone, ou konprann? Yon bagay ki dirab, e pami sa yo, pami prensip sa yo, nou konnen, premyèman, fòmasyon an li sipè enpòtan. Li sipè enpòtan pou nenpòt moun nan team nan, menm jan lè n ap gade upline nou yo, ki se modèl nou, nou wè yon moun ki team leader yn etwal pa gen okenn pwoblèm, l ap prezante yon Zoom call, se bagay ki atire atansyon m. Se pa kesyon se Laurent oubyen David Alexandre oubyen Yohann ki pou ap fè Zoom call, nenpòt moun ki team leader yn etwal, ou wè l kanpe l ap fè yon Zoom call ki etonan e l prezante byen. Nou wè de moun ki kowòdinatè nan ekip upline nou yo, yo ap fè Zoom call san okenn pwoblèm, yo ap prezante konpayi a kòmsi se te Laurent oubyen David Alexandre ki t ap prezante l. Donk, fòmasyon an, si yo menm yo pa t priyorize fòmasyon, li t ap difisil pou yo rive fè sa, e l ap difisil tou pou jan de moun sa yo wè, pa egzanp, ki team leader, kowòdinatè, ki ap fin fè yon Zoom call epi tout moun sa ap swiv yo, pou yo pa jwenn moun lè y ap fè pwospeksyon, l ap un peu difisil pou sa rive yo. Menm ke sa yo ta pran tan, y ap rive atenn objektif yo ki se gen yon ventèn moun sou link dirèk yo, epi pou moun sa yo tou vin fè menm bagay la. E lòt prensip yo tou nou konnen pwospeksyon an tou, kijan ou menm pou fè l, etsetera. E diplikasyon an pa desi de tou ki trè trè enpòtan, piske nan pwospeksyon ou ka jwenn nenpòt 20 moun, 25 moun enskri sou link ou sèt, men si moun sa yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa fè travay yo sipoze fè a, se kèlke fwa w ap sikle, apre sa, l ap difisil pou ou menm pou rive avanse reyèlman. E nou wè apre sa nou te vin anchene Zoom call, mwen menm ansanm avèk Michael, nou fè Zoom call ki sanse pi entansifye, piske nou te vin gen yon sal ki elaji, ki te kapab pran plis moun, malgre sal la ka pran nenpòt 1000 moun, se domaj, nou pa t janm rive atenn anpil moun. M kwè se yon sèl fwa, se lè plan de konpansasyon an te vin chanje avèk Live Trends lan, nou te atenn anviwon 600 oubyen 700, m pa raple m konbyen moun ki te vin nan Zoom nan. Apre sa, moun yo pa vrèman enterese pou yo fòme tèt yo, ta sanble yo pa fin konprann lojik la, kisa yo menm yo sipoze fè. Si yo menm yo pa konn konpayi a, l ap difisil pou yo menm yo rive avanse. Ta sanble yo poko fin ka rive konprann sa. E pou nou al pi lwen, pou fasilite ekip la grandi, nou toujou bay pwomosyon entèn, e aktyèlman nou gen an kou, e pwomosyon entèn yo jeneralman se mwen menm ansanm avèk upline mwen, David Alexandre Gazavi, ke nou konnen, ki finanse pwomosyon sa yo. E mwen menm pèsonèlman, pou mwen rive nan grad direktè yn etwal, mwen sanse pataje mwatye nan lajan mwen fè ansanm avèk ekip mwen. Ou konn pou ki rezon mwen te panse a fè sa? Plis ke 25 000 dola ameriken. Tou senpleman, jeneralman mwen pa renmen yon kote m ye pou gen eka ki gran konsa pou anpe moun ap manje epi e pa manje nenpòt ki bagay non. Ebyen moun ap manje zwa, ap byen manje nan gwo restoran Petyonvil, epi gon lòt moun menm ki pa ka manje menm yon ti mamit diri blanch. Donk, m toujou pa twouve m konfòtab nan jan de bagay sa yo. Donk, nan sans sa, pou fasilite ekip la diplike, byen antandi, pou moun ki te vle fè minimòm efò, ou konprann lavi a pa fè kado, nou pa fè kado tou. Donk, pou moun ki te deside fè minimòm efò, nou te mete challenge sa, ki se pwomosyon entèn ki pou ede ekip yo diplike, ki se youn nan mwayen ou ka devlope alentèn, pou yo menm, otomatikman travay la te rive fèt, moun yo te konn kisa y ap vin fè, li ta sipoze bay yon rezilta ki enpòtan. E nou pa ka di si nou al fè yon rechèch kounye la, si nou ap jwenn rezilta o randevou, nou pa fin konnen. Donk, menm jan nou di a, nou t ap eseye diminye o maksimòm ke posib eka ki genyen ant mwen menm kòm upline ansanm avèk rès ekip la. Se nan lojik sa a nou te mete sou pye diferan pwomosyon sa yo. Ou konprann byen? Donk, nou panse, menm jan nou wè l la, sa gen kèk jou, jodi a fè 3 jou m kwè, se sanse mwen menm ansanm avèk lòt kolèg Vadson ki fè Zoom call yo. Pou dè rezon, Michael pa prezan, epi nou genyen Schneider ki konn ansanm avèk nou tou. Li menm tou, li pa prezan pou dè rezon pèsonèl tou. Ou konprann? Dikou, nou panse li enpòtan pou nou sanse obsève yon poz avèk Zoom call yo pwovizwaman, jiskaske tout bagay vin kòrèk, jiskaske nou ka jwenn plis konferansye ki kapab vin prezante, paske se sa l sipoze ye. Se pa oblije mwen menm sèlman, oubyen Michael, oubyen Vadson, osinon Schneider, e Schneider byento ki p ap ansanm avèk nou, ki ap vin prezante Zoom call yo. Fòk ka gen plis moun nan ekip la, e objektif la, se pou tout moun nan team nan ki prè yo menm pou yo fè yon minimòm sakrifis, pou yo kapab prezante menm jan avèk tout moun. Paske pa gen kesyon se yon moun ki gen, ki kòmsi se yon moun ki gen art de présentation, li pa sa ditou. Ka gen yon moun nan oditwa lan ki ka prezante mye ke mwen, oubyen mye ke Michael, oubyen Schneider, oubyen Vadson. E li ap yon fyète tou pou non sèlman moun ki nan team ou, pou l ka tande w ap prezante tou, kwa. E ou menm tou, toutotan ou pa ka rive fè sa tou, fòk ou fè yon oto-evalyasyon pou konn kisa k ap pase, paske se yon bagay byen senp, e ou konnen deja prensip la, nan maketin relasyonèl, ou gen pitit pa w. Ou ka toujou gen lòt moun ki ap ba l tete pou ou si ou pa la oubyen pou dè rezon kèlkonk, san okenn pwoblèm, piske nou ap fè yon travay ekip e sa l sipoze ye, men se pa yon grenn moun toultan ki pou ap fè prezantasyon. Fòk gen lòt moun ki ka prè yo menm tou pou yo fè prezantasyon. Donk, nan sans sa, mwen menm mwen renmen aprann de moun, mwen renmen sa anpil. E lè yon moun fè yon bagay ki byen tou, mwen renmen apresye sa. Mwen pa menm jan, mwen pa gen tanperaman alayisyen ki se lè yon moun pa la ki pou ap di kisa li fè ki bon. Mwen renmen apresye valè, mwen renmen apresye sa moun fè ki bon. E lè m wè yon moun fè yon bagay ki bon, depi m enterese a li menm, ou konn kisa m fè? M pa janm al nan enteresant fè zuzu, m just kopye sa l fè a, m pas li nan tèt mwen, m just fè l tou. Depi yon bagay ki bon, pa gen fè enteresant fè sou moun, ou just fè l. Depi l bay rezilta, ou al gade kòman ou menm ou ka aplike l. Menm jan nou wè fondatè Code One nan fè a, li wè Airbnb, li wè li wè ti mesye BlaBlaCar yo, se de moun ki gen ide de jeni, yo menm tou yo entelijan. On valè konn kòman pou l apresye yon lòt valè. Yo just kopye sa yo fè ki bon an, e yo menm yo vin bay yon pwodui fini ki ekstraòdinè, ki se Code One aktyèlman. E pou nou fini, n ap kite w ansanm avèk sitasyon sa de Anthony Robbins ki di konsa, si ou menm, padon, sa kapab jou ki pi enpòtan nan vi w, ceci pourrait être le jour le plus important de votre vie. Copiez les gens qui réussissent, agissez et faites de votre vie un chef-d'œuvre. Donk, sou sa, nou ap ouvri chat la jis kèlke segonn. Nou p ap pran kesyon aprèmidi a, byen antandi. Nou p ap pran kesyon. Si gen kèk moun ki genyen jis yon mesaj yo vle pase, sèlman de moun. Donk, si gen yon moun ki gen yon mesaj li vle fè pase, li mèt ekri l nan bar de chat la, nou ap pran de moun. Nou p ap pran kesyon. Donk, si gen yon moun ki gen yon mesaj li ap fè pase, m pa konnen, just ekri l nan bar de chat la, epi nou ap ouvri mikwo l. Christophe Thermidor. Donk, Thermidor, ou ka eseye ouvri mikwo la? Christophe? E ta sanble l pa ka ouvri mikwo la, non? Bon, se byen domaj, mwen Thermidor pa ka rive ouvri mikwo la. Thermidor, se mikwo la k pa ka ouvri, wi, m mande w ouvri l deja, wi. Donk, se ki, dakò. Gaby, ou ka ouvri mikwo la? Oui, bonjour. Bonsoir. Oui, bonjour. E mwen di mèsi avèk tout esplikasyon ke nou sot bay la. W ap tande m? Wi, n ap tande, kolèg. Wi, m ap di nou mèsi e m ap di mèsi tou a zanmi m ki te fè m antre, ki se Yveline. So, m pa gen yon kesyon ni, men konsèy m ta renmen pote, se ke moun ki vrèman enterese a sa, ke m ta swete ke yo pran sa an chaj, yo pa, jan konn ap di se ou gen zanmi w ke ou mete ke ki pa travay, men mete yon moun ke ou gen ki de konfyans ke pou ka jere sa epi pou nou ka avanse nan team nan ansanm, paske se youn ede lòt, epi pou nou ka jere biznis lan byen. Dakò, kolèg. Ok, mèsi. Dakò. Donk, ret focus, nou p ap pran kesyon non. Si se just yon mesaj w ap fè pase, nou ap pran, apre sa nou ap fini. Ok, pa gen pwoblèm. Ret focus. Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa. E bonswa, madam Gaïcha. E wi, mwen di w felisitasyon paske nou wè jodi a ke se sèl ou menm ki la k ap fè fòmasyon an. E se pa kesyon mwen genyen non, silvouplè, se yon èd mwen te bezwen. E de yon Discord mwen gen bezwen pou yon moun ki Brezil. Mwen te fè mesaj la pase nan gwoup Telegram nan, men m pa t jwenn okenn repons. Kounye a m di m te vle fè mesaj la pase la, m konn si gen kèk moun la ki ka ede m, silvouplè. Ebyen, refè mesaj la pase, depi gen moun ki genyen y ap kontakte w, kolèg. Tande? Ok, paske m te fè mesaj la pase maten an, m pa t Epi fè yo pran repons ou. Mwen te fè mesaj la pase maten an, m pa t jwenn okenn repons. Non, mwen, m pa gen moun Brezil aktyèlman ki ka fè w jwenn non. Ebyen, ok, dakò, mèsi. Mwen, m ap refè sa pase nan gwoup la ankò. M ka wè si m kapab jwenn. Dakò, mèsi. Ebyen, ok, dakò, kolèg. Donk, se te dènye patisipan nou t ap pran. Donk, menm jan nou sot di a, nou ap kominike w pou yon dat ilteryè, ki lè nou ap gen Zoom call ki ap reprann ankò. Pou lenstan, nou sanse kanpe pwovizwaman Zoom call nou te konn genyen tou lè jou a 7 è 30 yo. Donk, se te avèk ou, Gaïcha. Nou swete byento nou ap rankontre ankò. Mèsi. Mèsi a tout moun e a byento.